Ok, bon. Nou salye tout moun ki deja la avèk nou aprè midi an, ki pral gade ti pale e ke nou pote pou ou, ki fèt chak samdi sou Instagram Info Rap Nòdwès avèk Rap Otantik. E malerezman, BM poko prezan, men n ap kòmanse, BM ap rejwenn nou nan wout. Pou kòmanse avè w aprè midi a, se mwen menm Bob Dol ki la, epi Bernardo Maladrap ki son tizè. E Bernardo deside chanje look li aprè midi a. Misye di e tou de nwa, mwen m pran tou de blan, pase e blan m ye, m pa nèg. Men sa m ap panse, ok. Ou konprann? E nou gen koze pou n pale, nou gen yon pakèt bagay pou n di. M panse Bernardo ou gen modil la nan men w, ou konnen fèy de wout lan deja. Nou pral derape, kisa? Èske n ap kòmanse a politik la avan oubyen mizik avan? Bon, m panse ke mizik la ki an priyorite pou nou. E epi m pwofite salye tout moun ki deja anba live la k ap swiv nou e ki pral kontinye swiv nou tou. M kontan avè w, m kontan avèk ou tou Dol. Epi on va faire le show. Bon, nou konnen bagay yo deja, se Kòman, èske n ka di yon show san filtè oubyen se Info Rap Nòdwès. Di sa ki enpòtan. M pa, m vrèman pa fokalize m sou, m vrèman pa fokalize m sou bagay san filtè sa, paske m ap swiv. Donk, pou m vini avèk yon fè ke m te anvi pale, m pa vle bliye l tou, m ap swiv yon bagay sou entènèt la semèn nan la. Se ki sa l ye? Yon bagay, yon Fednaelle m tande, ou jwenn gason ap fè deba pou fi, ki ale Dubaï, ki pa ale Dubaï. Men m vrèman kwè se de la merde. Se yon bagay m pa ka konprann, kòman pou kèk gason pran tan ap fè deba de bagay yon fi ki a regle bagay pèsonèl li. M panse se twòp tan nou gen epi tou jwenn yon dal. Bon, malerezman, m panse ke m te ka di m konsome yon 20 pousan e bagay ki gen rapò a mizik ayisyen, paske se atis yo menm ki ban nou degou. Pa egzanp, yon nèg, si nèg la, pou nèg la moute la, fòk se yon betiz, se yon moun pou y dis, pou l moute. M vrèman wè bagay sa yo, non, vrèman de la merde, vrèman de la merde. Men, sa k pwoblèm nan, se paske nou vin nan yon sosyete kounye a, se medyokrite a ki prime. Sa vle di, pou moun nan pase oubyen pou nèg la ateri, fòk l ap di yon tenten tout tan, men se sa k pral atire atansyon yon pakèt moun. Son damako konsa m wè, se vrèman malandren. Vrèman, vrèman malandren. Yeah, se yon bagay konsa l ye. Monchè, se nan tout peyi a, oubyen nan lemond an kèlke sòt bagay yo kòmanse ap fèt konsa menn. Ou wè nèg la se sa k pa bon an pou l di, pou l ateri. Men, se vre gen kote ki toujou kenbe yon ti nòm oubyen yon valè de yon gwoup moun, pou yo di, men kisa n ap vann ki sètò. Voye demann bay BM. Ok. Ok. Se kras sa misye ye papa. Ah, misye pa serye menm non. Misye poko moute non. Ok, men la pa tere. Manege BM, sa k gen la? Summer basket. Misye son fake rasta. M di misye son fake rasta misye ye. Sa k gen la BM, sa k ap fèt? Ou konn bagay yo, ou konn bagay yo. Ah. Bon, m bay reta men ou bay plis ke reta ou menm. Nou poze, n ap swiv, sa k ap bay. E ou menm brother? N ap gade menn. Enben, e, nou te, se ou nou t ap tann menn, nou t ap fè yon ti rale menn vin sou bagay. Sou bagay Fednaelle la menn kote Bernardo te a te di se on sosyete de la mèd on fason se medyokrite tout moun ap vann e m panse nou pa nou menm nou pa vle antre nan lojik sa fòk nou vann on bagay ki nòmal oubyen ki sensè nou wè sa m di nou an e kisa l ye n ap kòmanse jodi a avèk pati 1 an nou konnen premye pati an se pale de rap nòdwès la nou tout konnen nou gen fèy de wout la nan men nou. Premye pati a nou pral pale de PD Magic ki sòti yon EP, EP sa ki gen 6 mizik sou li, ki gen pou tit Tout yon vi, sa se tit EP a, epi PD gen kèk featuring sou albòm nan tankou Andjunelo, Badman Zone 4 etc. But m pa konnen èske n tande EP sa pou n di kisa n konprann de li, epi pou n avanse. Bon, pou mwen èt avè w, m vrèman poko koute l. Paske nan espas kote m ye a, m poko jwenn moun. Petèt se ou pou m te ka mande pou voye l pou mwen, m pa sonje fè sa. Men pa kont, m se yonn nan meyè fans k ap swiv Fede a lepòk, menm bagay Kenfs, Kenfs vin al nan prizon, misye te vin kenbe vil la nan emisyon sou Sen FM. Se te ekstraòdinè, ok? Men, pou m byen di w, m pa koute, m pa ko koute pwojè Fede a. M pa ka di m pa koute paske m konnen m gen pou m koute l. M vrèman pa ka di anyen de sa. M panse ke BM ka, si BM gon bagay li ka di, li ka di l. Si l koute pwojè a tou, mwen menm m poko gen anyen m ka di de sa paske m pa koute l. Men sof ke pou tout moun konnen Fede, Federal se yonn nan nèg ki pa fè prezantasyon nan vil Pòdepè, pou n pa di dan le Nòdwès. Misye se yon nèg ki fè non l nan sektè kote li t ap evolye a. Misye te vin ale Pòtoprens. M pa konnen si sa te mal tounen, misye te tounen lakay li Pòdepè, li chwazi rejwenn kèk klan ki te vire do ba yo. Epi, m wè afich yo ke misye soti yon pwojè, men malerezman m poko koute l, ok. Yeah, e ou menm BM, kisa w ap di nan sa? JP, nou salye JP a tout DJ Crazy Mix. E, monchè, men sa k pase? Konsènan zafè EP Fede a mèt la, m poko vrèman pran san m pou m tande l non. Men, m konn kiyès ki Fede a. M konnen se yon bèl atis. E sa fè lontan misye te poze. E lòt bagay ankò ke m twouve gen yon ti jan pa fèt, manke gen maketing pou EP a. Non, e nan zafè maketing nan, m te pale ak frè a, frè a te di m gen bagay pou l set up, l ap retounen a maketing nan, etc. Men pa bliye, fè maketing pou yon EP, fòk gen moun ki etidye maketing ki pou fè sa. Se pa, se vre, social media pote anpil bagay pou jèn oubyen underground, yon pakèt atis ki mainstream tou. Men fòk moun nan gon staff oubyen menm pwoblèm nou toujou gen a pwoblèm staff la, m ap toujou ka di l. Fòk gon tout yon ekip ki chita ki di tèt yo bon, men kote n sòti, men kote n prale, men kiyès n ap bay responsab maketin, men kiyès k ap responsab kominikasyon anndan ekip sa a. Yeah, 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 se sa, paske kisa? Se sa m t ap di dènyèman, si kòmsi se pa yon jan de nèg tankou nou ki toujou ap tande rap kreyòl, e ki toujou ap tande mizik, EP sa pa okouran, ou konprann? Yeah, yeah, pase malgre nou menm si n fè 5 pousan, omwen fòk gon lòt kategori de moun k ap fè omwen 10, 15, 20 pousan. Pase si gwoup, lòt gwoup de moun sa ou di yo pa fè sa, sa vle di l ap toujou nan, li p ap nan nòmalite l vre. Yeah, yeah. Men, m swete al tande a la apati de demen, paske aswè an la li menm m ap al repoze m paske wè tout semèn sa la prèske m pa poze menm nan zafè sòm basket la. Men, m ap al pran san m pou m tande l paske lè jan de atis sa yo soti de bagay sa yo, fò w al tande yo kanmenm. Fede li menm, li pa fè prezantasyon, nou konn sa deja. Men, jiskaprezan, si ou pa di l, mwen pa di l, oubyen maladi ap pa di l, yon animatè ap kreyòl pa di l, gen anpil moun ki poko ap konnen sa fè EP a. Yeah, bon, m konseye tout moun al tande l, epi atis Nòdwès yo, m ap mande nou yon konsèy, oubyen, e pa yon konsèy non, m ap mande nou yon bagay. Yon sèvis, yon sèvis. Yon sèvis, men sa pou n fè. Se vre nou gen dwa pa nan kolòn nèg la, oubyen nou pa nan koulwa l, nou pa nan bòd li, nou pa alye l. Men, Yo, si nou te fè sa, li ta bon. Chak fwa on atis pòs on bagay oubyen on medya laba pòs on bagay, yo, nou ka toujou like li, nou ka toujou comment li. So, nou pataje l, men sa p ap retire anyen sou nou. Bon, pou m pote yon niyans nan sa w ap di a, w ap remake ke atis afriken yo se sa yo fè, brother. Yo tout rejwenn yo, gen nan yo k konn nan bif, men yo rejwenn yo, yo sòti. E w ap remake tout dènye feat ki fèt, se nèg ak gwo atis yo fè yo. Pa egzanp, Wizkid, Davido, Burna Boy, tout nèg sa yo, se son de nèg kounye a k ap pete, k ap pete espas kote yo ye a. Dènyèman m t ap gade yon statistik ke sof staff Burna Boy konsa te fè, m kwè gen 167 peyi k ap koute misye. M pa konnen se sa m te wè, men m sonje se yon bagay konsa m te wè, oubyen 100 konbyen peyi konsa m te wè k t ap koute misye. E se nòmal menn, se nòmal. M panse ke menm si se te lakay nou sa te fèt, sa t ap fè m plezi, men sa toujou fè m plezi paske se pèp nwa. Paske gon jan, sitou nan mache Ewop la, se yon gwoup, se yon gwoup do a do, nèg sa yo, se yo menm ki vle gen tout bagay. E m panse sa fè m plezi lè m tande Burna Boy, tanke yon moun nwa, Davido ap woule an Ewop. Paske nèg sa yo gen yon bagay y ap itilize la, tout bagay se yo k pou kenbe l. Malerezman, malerezman se pa yo menm ki gen gran pwisans lan. Men si se yo ki te gen gran pwisans lan, m panse Ewop pa t ap menm bay migran antre lakay yo. Paske yo rasis anpil, yo rasis anpil. Yeah, yeah. Men pa bliye tou mache mondyal mizikal la gen, ke l vle ou non, gon gwoup de moun k ap k ap kontwole sa, men atis lan ka toujou pèse, men fòk gon gwoup de moun ki di yo, men kòman sa fèt, men kòman pou sa fèt. Se sa, nou pral pran egzanp, e kòman, atis ameriken ki te fè bagay, e ki te bif, e ti mesye gay yo dènyeman, ou wè sa k rive l, yo cancel. Lil Uzi konsa, m kwè misye rele oubyen m pa konnen. Yo cancel ba, yo cancel pwogram misye, tout bagay. Wi, m kwè misye mande eskiz. Misye mande eskiz piblik. Misye mande eskiz piblik. Bon, e sa yo te di pou l fè, pou l rejwenn, pou l fonksyone, yeah. Ou pa ka omofòb men, nou nan yon peyi kote yo moun sa yo pa ka gade yo mal. Nou konprann tout bagay. Enben, e, bon, e mesye, kòm nou pa twò gen grand choz n ap di sou zafè EP Fede Majik la, m espere n al tande l, epi m ap mande chak grenn fanatik, nou ka al tande EP a pou lè nou pote yon kòmantè oubyen nou pote yon kritik tou sou sa, e nou kapab jije oubyen nou ka di men sa k bon, men sa k pa bon, men se konsa bagay yo fonksyone. Ok, misye rele, misye m panse ke depi se la ou ye, se predileksyon, misye rele, misye rele, misye rele Dababy oubyen Dababy konsa m kwè misye rele. Se misye ki te. Yeah, voilà, good job, se se. Men li kòrèk, li kòrèk men kounye a la, mwen menm m pa gen pwoblèm avèk moun ki chwazi masisi madivin, m pa menm bezwen di e kominote LGBT a. Men kounye a, fòk ou pa, fòk ou pa vin anmède yon moun ki pa gen kenn rapò pou ak bay konsa. Pa egzanp, ou nan lari epi nèg la pa pè manman, nèg la pa pè fè w nenpòt bagay, malgre yo menm dwa yo respekte epi akoz m pa konnen, paske se yon machandam k ap fèt dènye tan sa a, w ap remake menm nan seri, fim, kounye a se tankou se yon pwomosyon li vin ye nan tout fim, ou jwenn bagay sa yo ap repete, ou jwenn bagay sa yo nan, sèn sa yo nan yo. Ya bon, ou wè yo mete yo nan tout, nan tout gran sèn yo, tout gran seri, gran fim yo, w ap wè yo met bagay sa yo ladan men, byen male. Petèt misye ki l ap kole. E, bon. Kounye a, dezyèm pati a se n ap pran Weysondji ki anonse yon mizik. Bon mizik lan sòti deja epa ki anonse ki mizik sa ki titre vagabon nou ye m pa konnen eske eske nou ta vle tandel m pa konnen sa nap si nap tandel an atandan banm pran biyem. Bon m panse ke si w gen enterè eseye fè yon ti jwe l yon ventèn segond epi pou n avanse. Entènèt ou ap kale w bòdè? Sone, sone moun ap sone m konsa pou zafè bay basket la. Eske l poko fini? Info rap Nòdwès. Yo. Non, l poko fini. Non, li fenk kòmanse. Ah, m panse se yon sèl bagay wi bòdè. Non, m ap fè l chak wikenn wi bòdè. Men men pa, ou tou kite Pòtoprens nèt? Non, m ap fè summer basket, summer basket. Sa vle di pou, pou. Ay la. Erezman, erezman te gentan fini avèk avèk Kanado a, paske jan m wè la, m wè m wè pa gen timoun ki lekòl Ayiti, sitou Pòtoprens ankò non papa. On jou, on jou lekòl nan ane a. On risk li ye wi men. Non, ou ban nou reta wi. Non, m pa ban nou reta non, m ap play pou nou wi. Ok. Ou konnen entènèt la, nou konnen entènèt la e pa mwen ki jere sa bay peyi a men. Kote Wayson? Ok. Tag li epi vin tande sa ap di de li. Son atis m byen anvi pale de li. Lage. Paske nèg ki pral di w yo se fi, yo se sa, yo pa menm jan ak lòt gason. Yo alè cheri, nou menm gason men kòman nou ye. Ah, ah, ah. Vakabon nou ye. Chak jou nou fè fèt, chak jou nou fè menm Chak jou nou fè krèk, ak madanm nèg yo. Chak jou nou ap viv, nou pa gen si nèg nou pa gen yo. Chak jou nou Mesye, mesye, oh! Mesye di m kòman nou ye, vakabon nou ye, oh oh! Mesye di m kisa nou ye, vakabon nou ye, nou gen plizyè fanm di m kòman nou ye, vakabon nou ye, mesye, oh oh di m kisa nou ye, vakabon nou ye. Pa gen pwoblèm pou m manje desè, paske m son vakabon yo. Pa gen pwoblèm pou m pran de kouzin, a wi m son vakabon yo. Pa gen pwoblèm pou m pran manman ni pitit, wi m son vakabon. E lè m vin parèt nan blòk, m toujou tou fè krèy krèy paske m son vakabon yo. Gen sa ki di kwè kleren pa metye, e lè m kwè li fè chèk yo m mesye. Fè mwen ekri pi mal pase grefye, fè mwen vizit pi mal ke peche. Wi nou se vakabon, men nou pa pran sale. A wi nou se towo, pa mouri san pale. A wi nou se zo, pa manke san kale. Mete le nou si zo. Mwen panse nou bon wi la. Ok, yeah, m kanpe l deja. M pa konnen, m ap kite Bernardo opine avan, apre sa m a bay pwendvi pa m sou sa. Ah, ou renmen chwazi m avan. Bon, premyèman, nou konnen mwen, m se yon nèg ki trè prize, trè kritik tou. Tout bagay la, m ap di l dayè, nou deja konnen gen de metye depi w chwazi fè an Ayiti, pa egzanp, ou jounalis, se mwens ke ou pa ta gen papa Jan Bòb se di li semèn pase a. Premye bagay m te wè de mizik la se postè a ki pa bon ditou. Moun ki sa yo rele flayèz la, kòvè a, li pa bon. Valè moun ki genyen, valè moun ki genyen ki konn fè bagay sa yo, men kounye a èske se yon bagay kokorat nan nèg yo te anvi chwazi fè oubyen m pa konnen. Paske m toujou konseye yon atis, e dèfwa postè mizik ou konn eksite yon moun al tande pwojè a, ou konprann mwen? Wi, wi, konn voye moun al koute l. Men lè m gade bagay la, se tankou se yon bagay ki fèt sou Pixar oubyen m pa konnen, sou telefòn. Monchè, vrèman, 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 se wonte. Se wonte. Men, nèg yo gen yon sèl mit. Se kopye. Ou remake mizik Wesson-G oubyen Wesson-G fè a, li pa gen kenn, se menm mizik yo sanse fè a. Sof ke yo chanje sijè nan yo, men se menm bagay yo. Se sa m ka di, m pa gen anyen m ka di ankò, epi. M on ti jan confuse de Wesson-G. M on ti jan confuse, on nèg ki soti nan presyon paran, avèk on seri de mizik sosyal ke m konnen ke l te konn fè, vin tonbe nan vakabon. M ap mande sa k pase. Ah, non, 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 non. Men, ban m di w, se atis moun nan ye, men, li ka inove, men. Eseye anlve vagabondaj la, paske, ou pa janm konnen. Dèfwa nèg la pa t konn fimen anyen, nèg la vin ap fimen pay, ou tande nèg la, kounya nèg la an TikTok nan vi gangstè. Paske gen anpil nèg, le pi souvan se bòz la ki idantifye ke yo real, men poutan manti m konnen gen anpil nèg ki Pòdepè ki real deja, ki vin fimen bòz la ki toujou rete real. Ou pa janm konnen, men bay vakabondaj la, se, ok, se twò frapan, ok. Se yon bèl atis, Jeff 509. Kote Wayson G, kote Wayson G anba live la. Se yon bèl atis, sa k pase? Atis la mande kòmsi fò misye chache pi bon studio lè l ap travay tou. Paske w ap wè nan pi fò mizik li yo, miksaj yo pa ok ditou. Dèfwa beat yo yon ti jan twò wo ke vwa misye. Si misye gon fòm vwa ki yon ti jan dwòl. Konprann? So, misye mande pou misye chache yon bon maestro pou travay, pou mikse l byen ba yo pou li. Apre sa, E kounye a, èske gen kòb? Èske gen kòb? Lè se, pa egzanp, se yon moun, se yon zanmi w tcheke lè w di, a, monchè byen, mwen konnen m gon trak m bay lage la, m pa gen kòb non bòdè. M ap tcheke w la pou, epi, ou menm ankò, ou se yon madafaka, ou just bay misye nenpòt travay, ou fini. Non, sa k pase? Depi nèg la li menm li gen talan. Tankou Don Beats. Don Beats gen, m wè talan nan Don Beats. M pran l, m pran men l m mennen l nan Marina 107. E Sirti jiskaprezan a nos jours l ap travay ansanm avèk misye ni Marina. Konprann? So, depi nèg la gen talan menn, ou ka toujou chache yon franchiz pou nèg la. Se pa kòmsi lajan, kòmsi premye bagay la non. Konprann? Si nèg la li menm li gen talan lakay li, ou wè nèg la gen talan, ou menm menm w ap chache nèg la kòmsi pou ede li. Se sa ki ye. Byen m sot fè fasyal tou wi mesye, kounya m wè sa wi. Kiyès sot fè fasyal la? Ya se vre, ou tap wè nen an tap kase men gwosè bòk nen nan figi nèg la mesye, sa kap di nan. Yo, wi men. Banm di nou, pandan nap pale de E m fon pòs, m fon pòs yè, m kwè yè, yè aprè midi konsa, m di, yow, èske kas mwen an k pa bon oubyen se mizik lan ki mal mikse? Mizik la pa bon monchè. Fò w di l konsa, e sa w pèdi a, mizik la gen pwoblèm miksaj. E pa janm pèdi, e pa, men, m pa t bezwen endekse kras moun, e mwen, nou konnen m pa rantre nan lojik kras de, kras atis. Non, il faut les dire les choses telles qu'elles sont, brother. Di bagay la jan l ye, ok? Wi, m dakò avè w, men. W ap tande tankou se yon bout mamit k ap fè lòbèy anba mizik la. Mizik lan pa mikse, se premye repwòch m gen anvè misye. Lòt bagay ankò men, lè w ap tande, se vre m ka konprann ti bout video demwazèl lan fèt ki di nou menm men kòman nou ye, e bagay nou ye, e yo, ou te ka toujou fè l. Pa egzanp, ou wè Mechanste fè l, li pran lòt atis met sou li, li fon, li fè video avè l tou, w ap wè video Mechanste byen vann tout bagay. Ah, Mechanste se yon opòtinis, ok. Se yon opòtinis. Men, ben, sa Wesson-G fè a la, se menm bagay la, se yon opòtinite l al pran epi li mal pran l. Chaje atis konsa, Blaze One konsa. Wi, Blaze One nan oh, Blaze One pa kite bagay pou moun menm. Depi gon ti pwoblèm nan peyi a, Blaze One soti mizik sosyal. Enben, li kenbe avè l, li kenbe avè l. Misye kenbe avèk tèm nan. Non, bon, non, nou pa gen pwoblèm, paske se yon atis, yon atis se yon moun k ap kreye. Sa vle di nèg la ka toujou kreye ba, yon pakèt bagay pou l vann li menm. Ok. Ok. Ou konprann? Ok. Men, an konklizyon, n ap mande Wesonji yo repanse miksaj yo, men, travay nan yon pi bon estidyo. E nèg yo pa ka konprann sa, men pafwa, fòk ou Yon mizik ka toujou pa mikse l mache oubyen l fè hit. Pa egzanp, Mwen touye mennaj mwen, yon bagay konsa, yon atis ou kap te fè l, mizik lan pa t mikse men l te mache. E sèt, ou ka toujou fè l konsa. Men toujou pran le swen pou w ap vann tèt ou nòmalman men, ou vann tèt ou byen. L ap bon pou ou. L ap bon pou ou. Pa gen moun ki p ap menm tande mizik ou non. Miksaj la pa bon. Vwala. Donk, nou pral pran pa kwense a anndan pati A ki se Pidji Dabòs ki anonse 16 ba challenge pou atis fanm yo, yo 5 kayis pou moun ki genyen an, m pa konnen kisa n panse, kisa n di nan sa menm. Mwen menm m pa gen anyen m ap di sou sa. M kwè misye te M pa kopye w twò byen non byen m. Non, èske Mario pat gen youn konsa l te fè deja? E wi, Mario te patisipe nan youn avèk Guarionex, but m pa, èske, m pa sure si kòb sa a te bay non. M pa ka di n vre. Vwala poukwa m pa chwazi pale de bagay sa, ok. Yeah, m sonje te gen ti diskisyon antre PG, Mario e Guarionex nan bagay sa, hein. Se sa m te bezwen rive la, paske m te bezwen konnen finish bagay sa, paske m sonje te gon bagay ki pat bay. Yeah, bon m pa konn kòman l fini. Bon m espere yo bay medam yo kòb la. E pa yon viziblite misye ap pran paske chak ane misye fè l. Bon, Wi, se Doc G. Monchè, se nou jwenn yon gwoup nèg opòtinis k ap frape. Tankou, pa egzanp, m te di w, m ta pale Damako, se vrèman yon malandren. E m ap gade dènyèman jan misye ap joure, ap joure, ap pale yon demwazèl, yon spirit konsa ap joure demwazèl la dèyè menn. Yo, m ka konprann, m ka konprann, m ka konprann, m ka konprann prekarite ekonomik lan gen fi menm ki anba laj misye k ap fè pale anpil. Men Dèmako se vrèman yon malandren, vrèman yon malandren, m pa ba w manti. Kounye a, se son dè nèg ki fin, se son dè nèg ki fin mouri, ki fin mouri nan mizik la epi yo ap itilize teknik pou yo fè parèt men, men, de manyè, de manyè nasty, de manyè, m te ka di menm jan talè a de la merde. Mwen menm m pa pral jwenn mwen men, yo, ou pa jwenn Pidji Dabòs, kisa misye fè? Poukisa li pa tounen Pòdepè la eseye gade si li ka pran kèk men kèk jèn pou li antre avè yo, pou li monte avè yo pito. E m pa menm kwè nan bagay, nan bagay misye fè yo, gen pri ki remèt deja. Kounye a ou pral chwazi mwen menm m pral pale de bagay sa, m pa pale de yo bòdè. Monchè, pwoblèm m gen ak yon pakèt nèg pa egzanp ki swadizan yo se pi gran, se yo pat gen moun ki te trase wout pou nou, m ka konprann sa. So se nou ki te lite, nou goumen, nou rive, nou fè efò nou ateri men omwen fon minimòm pou n, yo nou ka, chak ane men nou ka pran yon atis oubyen chak sou 2 lane, nou di bon pa egzanp, nou siyen yon atis, n ap ba l 2 lane avè nou. N ap travay, l ap ban nou mizik, n ap fè pwomosyon pou li. Si l jwenn pwogram kòb sa e kòb nou l ye, n ap tou di misye nou klè avè l. Pa gen manti nan sa, n ap ba w tout sa w bezwen an tèm de. Se sa m sot di w Dòl. Se opòtinis nèg sa yo ye. Se menm jan avèk moun katolik yo, lè y ap resevwa yon bagay, yo bezwen. Yo pa bezwen kenn kameramann la, men lè y ap bay, yo bezwen tout medya ki gen nan mond lan. E menm jan avèk nèg politik yo, pou nèg la ba w yon bagay fòk li nan mikwo. Se sa m vle di w. Nèg sa yo opòtinis tankou dènyèman, Don Kida pwede bay fo bagay. Misye pa menm remèt pri a, bagay Mike konn fire a konsa. Epi m ap swiv yon stati yon slamè Vens Lepenseur. Epi lè m gade ki moun m wè k ap òganize yon konkou slam, se Doc G. M di misye kòman sa, misye di m sa k pase, m di Doc G gen yon bagay li te fè w depi poukò janm remèt prim nan. Se nèg sa yo fin mouri. Michael Fire a, talè, talè, e, ban m mande w yon bagay talè. Maestro, e, Doc G te bay prim Michael Fire yo. Ki moun ki te genyen prim nan? Te chaje nèg isi nan. Matchavel ki te chanpyon, kisa yo te bay? Pa gen prim ki te remèt bòdè. Matchavel te jwenn prim tou? Non. Ki prim? Ah, son, bon, on album Matchavel te jwenn, m pa konnen. Kilè album nan te sòti? Ki moun, a ki moun wap pale la? A ki moun wap pale la? Ah, m pa ka di w ki moun monchè. M pa gentan di w. Wap fè, wap fè. Non, m ap di w prive, m ap di nou prive. Kot album nan? Kot album nan? Oh, e kòman, rezireksyon? A m konnen. Yo, ban m di w. Mizik se challenge. Mizik gen entèraksyon. Otomatikman, chalè w bese. An mòd, an mòd, an mòd, an mòd Andry Friché, dead your chicken. Men, Dòdji a tou, men, Dòdji a bay pwoblèm tou dèfwa lè l rete, men. Ha? Son seri de nèg, gen ni misye, gen PG Dabòs, son seri de nèg m pa kwè nan yo. Opòtinis. Nèg sa yo se opòtinis. Ok, brother. Nèg sa yo se nèg k ap veye moman pou moute. Tankou. Emisyon yo a. Epi se. Yo, bagay PG Dabòs la, eseye pale a maestro bò kote w la. M pa ta swete w pale de sa la, ok? A kisa m pale a maestro bò kote m nan menm? Ke PG Dabòs fè nou wont. Pase li menm m pa kwè nan PG a vre non. Ou pa kwè nan PG a menn? Bon PG, PG menm 4 li konn ap di lap mete pou moun, si w moun pa jwenn yo. Kounye a gen pwojè pou prezidan Dayiti. Misye konn ap fè live pou 4 vre menn. M konn ap swiv. Epi misye pa bay li. Oh. Misye pa janm bay 4 la vre mesye. Non menn. Li mete pou zanmi, li pa mete pou moun ki gen yo. Yo, Dolna. N ap vanse, n ap vanse, n ap vanse. Talè, talè, m ap tcheke yon bagay pou nou la. Li gon mizik li te fè tou. Voye 4 pou nou. Mizik la bèl. Bon pou tèt pa m pa gen 4 pou m ta met 4 pou nou. N ap met 4 pou mwen, m pa PG Dabòs non. Misye son bèl atis. PG son bèl atis, ok. Misye son nèg ki konn rap, ki gen, misye gen anpil bèl mizik. Depi soti nan Rap Soldier, pase nan LM1, Lot of Money One, tout, misye son bèl atis. Men, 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 Wi, si se pou sa, misye son bèl atis. Men ok, ok, tande, ok. Men misye gen dwa blofè. Men, an kèlke sòt tou, atis, mesye, nou pa ka kondane nèg yo tou, non. Atis yo pa gen prensip tou dèfwa, non. Ou ka pran atis ou siyen avè l la, menn, pou l travay pou atis la, y afè pa l la pou regle. Fò nou konn sa yo tou, mesye. Yo ba yo gen kritè nan yo. Ban m di w. Se tankou n ap kòmanse live la la, Dòl, ou di m chak inè, m sipoze disponib. M disponib a inè, menn. Men kounye a, si tankou w ak nèg la se bèl ti zanmi n ap jwe, jan n t ap pale samdi a, n ap bwè kleren nou ansanm. Ebyen kounye a, n ap antre nan bagay, nou dosye Digicel. Digicel la, paske sa ka fè aktyalite, mwen m te bezwen rive ladan l anpil. Ou pa konn dosye bay sa byen, bay di mizik e Digicel la menm. M pa fin gen tout detay yo non, ban m detay yo non. Oh. Bon men zòy byen, yon rankont ap fèt la ou pa ale, ah monchè byen men pa serye sa menn. Gen bagay, ban m di w byen, gen bagay menm si w pa patisipe nan yo, fò w al nan rankont yo pou w konn sa k ap di menn. M nan aktivite m brother. Ah monchè. Aktivite m, aktivite m, yo, nenpòt sa m ap fè, m bay mwen afon ladan l. Ah ben e tout moun menn, e tout moun. Yeah, wè, m pa ba w manti, se aktivite m nan dabò. M te tande rankont lan, m te gen m ale vre. Ki kote l te fèt? M ban m jere zafè m. Nan bagay Digicel la anlè a nan santral la menn. Nèg yo genlè vle fon bagay lòt bò a pou kraponnen moun. Kote sa? Son bagay nan tout peyi a li ye monchè. E pa nèg yo kap fèl. Sa vle di si. Yeah oh ah monchè ou konnen fò m te voye moun monchè. M pa ta ka pa voye moun menn. Ou konprann? Anben, sa k tonbe menn se sa. Vrèman konnen, di pèp la, di pèp la kisa l ye. Anben, sa k tonbe menn, di, konpayi a di konsa menn, e, l ap bay, l ap bay yon ti kòb ameriken, yon bon ti bagay, l ap fè, l ap fè anpil choz pou nou, ok? E, 5000 dola ameriken, pou moun ki sòti ganyan an. Men se moun ki fè plis play la nan yon mwa, m kwè se yon afè de 10 000 play, yon bagay konsa. E, sa vle di, se sou yon mwa. Si mwa a rive ou pa gentan fè l, kont ou ap rekòmanse a zewo. E, m kwè w ap peye 20 goud konsa pou koute mizik yo. Yo tou fè kòb la? Wi, yo tou fè kòb la, Bernardo. Ebyen, se fini. Di bagay la konsa, yo tou fè kòb la. 20 goud? Wi. Wi. Yo tou fè kòb la. Pou pote mizik ou, pou yo upload li pou ou. Non. Pou koute l, pou koute l. W ap, mizik la ap upload sou bagay lan, sou sit lan, sou sit lan. Tankou, chak fwa ou pral play sou aplikasyon an, w ap peye yon frè, man. Oh! Sa nèg Pòdepè ka fè lè sa? Ebyen, ok Dòl, pa gen pwoblèm non. Ou kwè kisa? Sa nèg Pòdepè ka fè lè sa? Gen nèg ki ka fè l, gen nèg ki ka fè l, gen nèg ki ka fè l. Ban mwen egzanp, ban mwen egzanp. Gen nèg ki ka fè l. Johnny Style ka fè sa depi nèg a yo pa fè ipokrit avè l. Kenfs ka fè l tou si li pa kite egoyis la toujou ap mennen l ale. E gen Sakad ka fè l tou malgre Sakad pa vann. Sakad se yon atis k ap kache dèyè vwa l. Gen anpil atis ki ka fè sa, ok. Non, petèt sa. Bon, mesye, fè l la, mesye, se yon kalkil li ye, men. Egzanp lan devan nou, mesye. Al sou YouTube la, mesye. Majorite nan bay dènye bagay Johnny Style yo k soti la dènyèman. Gratis pou moun gade yo. Tèlman entènèt w ap fè. Se 1000, 2000 li ap ye, mesye. Sa n ap di m la? Non, men kounye a, gen yon bagay ladan l. Èske pwojè atis la pa pibliye plis sou WhatsApp avèk Bluetooth olye ke moun yo enterese? Paske gen yon restriksyon ou sipoze mete sou, gen yon restriksyon ou sipoze mete sou pwojè yo, ou pa fè l. Tankou YouTube kounye a gen dwa dotè. Te toujou genyen, men kounye a, m te ka di li vin pi strik. Gen plis enstriksyon ladan l kounye a. Wi, li vin pi strik kounye a. Ou ka mete restriksyon sou sa epi pou vann mizik yo. Menm jan w ap pale de 1000 view. Mwen menm, m yon atis mwen bezwen fè 1000 view men. Se felisitasyon brother. Men sa menm, se atis, se pa 10 k, se pa 10 k. 10 k view, men anyen men. Avan mwa. Avan mwa men. A monchè, pou yon atis pa gen 10 000 moun ki. Pepe, nan di mizik, l ap telechaje app la ankò. Ou konn sa m renmen ankò? Non, ke atis la fè tout moun li yo tande l men, moun ki zanmi l li tande l li menm men. Ban m di w yon bagay. Konpayi telefòn sa yo, nèg sa yo, nèg sa yo fè peyi a mal. Ou konn sa trè byen, pa mwen k pou di w. Dayè men kote w ye, m pa menm kwè w konprann entènèt la pou fonksyone, ok? Sa n ap tonbe di. Ok, mwen menm, mwen menm, mwen menm, monchè, mwen m pa vle ale twò fò, paske m poko ka mouri an mòd moun yo, m poko ka mouri, ok? Ou ka mou poko ka mouri, mouri nan ki sans menm? Yo, ou pa konnen nèg sa yo fè Nòdwès, Nòdwès anpil mal menn. Yo. E pa Nòdwès non, nèg yo fè peyi a mal nan yon sans. Gen kote, se yon, ban m di w, se yon gwoup mafya k ap eseye vin parèt kòm aksyonè nan tout bagay. Nou sonje lè Jovenel te, pou yo te anonse Jovenel, ke Jovenel gen eleksyon, se Digicel ki te premye anonse l, se menm medya potko bay li. Non, èske se pa... Martin Bout, Martin Bout, se anbasadè, se anbasadè Ayiti e Bèljik menm. Kounye a... Ban m di w, èske tou, men pa bliye, Martin Bout li menm li pa, se PDG li ye men, li pa DG. Dòl. Li pa DG Digicel men. Dòl, yo jwenn, yo jwenn mwen nan Info Nòdwès. Ki moun yo jwenn? Karayib la, tout bagay sa yo. Hein? Yo jwenn, menm Info Rap Nòdwès la. Eh men, a monchè, pa fè sa monchè, kounye a la. W ap kreye amalgam, se sèl sa m ka di. Non, m p ap kreye amalgam, men m ap eseye met bagay yo nan plas yo egzakteman. Ah, wi monchè. Wi, w ap eseye apiye. Ban m di w. Yo m t ale Pòdepè desanm nan menm. Pou m jwenn yon ti sinyal entènèt, se 3 zè di maten m leve, m met telefòn mwen sou alam, wi, pou m gade tèks m gen. Wi, m konnen sa, men. Ou konn anvi telechaje yon dokiman la, ou pa ka telechaje l vre non. Pa bliye Digicel se, m kwè pou Nòdwès, son kouvèti 2 je l gen oubyen 3 je, men l pa 4 je. Yo toujou di sa. Bay Digicel la anba l pa 3 je. Dayè m menm aprann gen konpayi sa yo nan men Natcoin y ap achte entènèt. Bon, m pa ka sètifye sa pou byen tou. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm la kote m ye a, m kwè Digicel mande, Natcom mande pou yo vin mete entènèt la pou ou, fòk ou peye yon san konbyen dola ameriken oubyen yon 150 oubyen m pa konnen yon 80. Mwen menm la kote m ye a, ou mete entènèt la pou gratis, epi lè yo vini, yo k mete entènèt la, yo k mete l pou gratis, epi ankò, yo pèmèt ou peye yon ti kòb pou kab la avèk bwat la yo vin mete pou ou a. Kounye a, ou pral di m konsa, nèg sa yo, nèg sa yo, kòm Jovenel pa t ka pa mouri, malgre se yon kowonpi menm jan avèk yo, men Jovenel pa t ka pa mouri, ok. Monchè, bagay yo dwòl. Bagay Digicel la menn, mwen menm, m panse nèg yo te ka fè yon fason, pa egzanp, m wè Johnny te fè yon pòs nan stati l, li di konsa, poukisa yo pa envesti kòb sa nan rezo a pito l t ap fè miyò menn. E, m panse misye gen yon ti kras rezon, men se yon pwomosyon y ap fè pou yon app. Ok, so ki nan bagay biznis prive gen sa. Oh men, depi nèg la e biznisman li ye, se enterè l dabò. Li pa regle anyen nan ti zanmi ak moun. W ap jwenn, nèg yo plis aksantye sou zòn ki plis rekile yo. Pa egzanp, nèg yo gen yon app yo bezwen vann, yo rive, yo rive. Poukisa w bezwen 20 goud pou koute mizik la? Poukisa? Nèg yo tou fè kòb yo. E kounye a fòk nou pa pase moun nan tenten, pa pase moun nan betiz. Mwen menm m ta renmen konnen kilè moun Nòdwès ap pran responsablite yo. Responsablite nan ki sans pou moun Nòdwès pran responsablite l? Brother, kòmanse kouri dèyè bagay sa yo menn. Fè lòt moun vin envesti nan peyi a menn. E pa moun, ban m di w, ou konnen byen Bernardo, ke vin envesti nan peyi a gon gwoup de moun ki p ap janm dakò menn. Nan pwent nou ye, revandikasyon nou yo pa vle di anyen, nan pwent nou ye. Non, non, revandikasyon pa vle di anyen pou nou. Men kounye a, kon kòmanse, kounye a, èske n ap ka kenbe pou yon ti tan pou n kanpe bay sa yo? Yo, menm, ou pa tande menn, menm, ou pa ka fè anyen lòt bò a non, brother, ou pa ka fè anyen sou entènèt yo non. Ban m di w, m konnen sa, men, ban m di w, si moun Nòdwès di y ap manifeste baz, Ok, kisa ou pral bloke? Nou pral di nou pral bloke lari, nou pral bloke sesi sela ba men, men, yo, ki fwi sa ap pote pou nou menn? Pa, leta santral pap tande nou. Eske pa Digicel ki ta achte vwa la konsa m tande? Non, not, ah. Ayitel? Wi, Digicel achte vwa la. Ebyen, li pat menm te ka mache pou kont li, kounye a e pran chay mete sou do l. Lè razè menm nou ka achte w, sou kwè m manti mande vwala, yon bagay konsa, e defi di. Ebyen menm jan tou, apa dayè mwen ap itilize non Jovenel pou li fè moun. Li te ka menm pran radyo tou. Menm jan la pou li nan gwo emisyon. Menm jan la, menm, Li pran radyo menm, oubyen la, li te ka. Wi, menm, li te ka pran radyo tou, pou l pale de entènèt ki pwoblèm lòt bò a. Kounye a, ou pral jwenn, pa egzanp, nou gen Johnny Star. M te ka di w ki yon atis ki si prestijye. Nou gen Ken-FS, si prestijye. Epi ou pral pran nèg sa yo, k ap al pwomote on di mizik 5000 dola ameriken. Poukisa la? E pa kont yo mande fòk ou peye yon kòb pou koute mizik yo. Ki tenten, ki malpwòprete sa? Bon, monchè, e pa ki malpwòpte sa non men, atis yo tou men, bon, yo gen dwa wè atis yo swaf yon bagay, y ap ba yo yon bagay pou yo bwè dlo. Swaf kisa? Swaf lajan, lajan yo swaf. E sa w bezwen m di? Pa menm gen entènèt menm Pòdepè epi kon fini ou Ban m di w. Digicel genyen Tony Mix se tanke matris ba. Li genyen Roody. Li te prefere pran nèg sa yo fè moun se yon malpwòpte la. Men piga lage lòdès avè l. Ah, tout nèg sa yo. Men nèg yo pa patisipe nan challenge lan tou, san w pa rann kont. Ah, ok. Enben ok. Ou se avoka yo, ou ka ale nan, ou ka ale nan, nan, nan. Mwen menm? Avoka, laptop m konn manyen ak mikwo frè m, pa konn bay sa Ale nan tribinal pou ale, pou ale defann yo. Men bagay di mizik, bagay ap mande fòk fò met yon kòb. Epi m wè Carel, premye nèg m wè k ap pwomote e Carel wi. Menm Carel sa te ka di, ah, monchè, ou konnen nou gen pwoblèm entènèt Nòdwès, sa koz m pa menm, m pa janm ka ale ay fè. Kòman yo konn fè bagay yo konn rele a menm nan bagay. Ben, Carel travay l ap travay Digicel wi baz. Kòman fè pou l pa fè pwomosyon Bernardo? Sa w konn w ap di la menm? Ok, m konprann. M konprann. M konprann. M konprann wi. Men sou, ok, ou lakay madanm ou, ou lakay madanm ou, epi madanm ou al fè magi, paske w ap vann nan yon espas, ou p ap pè di magi a pa bon? Bernardo. Non men si l pa, madanm mwen menm, se pa menm amonizasyon menn. Chè ami w ap ere, m pa ba w manti w ap ere, w ap ere. Ok, w ap ere, w ap ere. Ok, m swete w admèt ke w ap ere. Ok, se tankou ke ou se dyab la epi w ap vann yon lòt imaj dèyè l. Ok, eseye ere toujou. Men kounye a, kòm ou se avoka nèg yo, eseye defann. Eseye defann yon lòt fason, ok. E pa defann m ap defann yo. Nou tout konnen, pa gen youn nan konpayi yo vre ki bon nan peyi a. Sèt, y ap fè nou abi, y ap vòlè kat, e y ap eseye kraze tout bagay. Men, an nou menm, èske moun k ap itilize yo konsyan de sa tou? Men, èske yo di, mwen m di w di sa, le jou gon manifestasyon k ap fèt, se kont Digicel oubyen Natcom, men, m ap premye moun ki nan mouvman an, men. M ap alatèt. Ou wè la, ou wè la, mwen JP, JP nou salye w. JP, men Digicel ap bay BM pwoblèm la, pandan n ap pale. Sa JP di a? Digicel ap bay BM pwoblèm. Mesye, ann pase, ann pase bagay nou lòt fason tande. Men, ou wè m te wè bagay la, m te wè Carel t ap pale de li. Yo, nou genyen Carel, nou genyen Guy Wewe dèyè a. Malgre m wè nèg yo toujou. M wè nèg yo, m wè nèg yo ale. Nèg yo ale. Bernardo, se kounye a nèg yo vin ap afiche kote yo sòti. Lontan nèg yo pa t konn di egzakteman men kote yo sòti non men. Yo te toujou ret nan ti anonim yo wi baz. Dayè gen nan yo k ap itilize paske y ap fè kòb. Y ap fè kòb a gouvèneman an. Y ap fè pil kòb a gouvèneman an. Y ap, yo bezwen pou y ap jere sèn politik yo dèyè a, pou yo toujou gen deplasman pou y ap fè gwo kòb dèyè a. Kounye a y ap afiche yo. Men lontan nèg yo pa t konn fè l, se vre, men si nou genyen Carel andedan, k ap travay nan Digicel pa egzanp, li te ka eseye batay pou nou, pou n gon bon ti entènèt dèyè a. Ou wè, Menm si moun Pòdepè toujou entènèt pa menm jan sa Pòtoprens lan, ou pa remake yon bagay depi ou rive Gonayiv ou gon lòt entènèt? Lojikman, byen m ap plede tonbe, fò byen m chanje rezo a ba. Li sèl k ap frape latè konsa. Ou konprann mwen? M konn ap soti Pòdepè, m ap soti bonè epi m pa janm jwenn sinyal. Menm kote m rive Gonayiv, m jwenn yon ti entènèt. Bwòdè yo pale de viktimizasyon zòn rekile yo, vil rekile yo. W ap jwenn Pòdepè gen yon entènèt, M te Okap Ayisyen evenman lè m te gen m travèse kote m te gen m travèse a. Pou m jwenn yon entènèt, se bon yon kote ki gen kochon fatra may kanpe la pou m jwenn yon ti entènèt wi menm. Dezyèm vil yon peyi. A monchè. Men pwoblèm nan, èske se paske leta ayisyen pa fè travay li tou pa ba yo presyon? M sonje te gen yon bagay nan palman konsa, Gary Bodeau envite, leta ayisyen, Gary Bodeau envite nèg yo vin nan palman frè, Lè nèg yo rive, se tankou timoun piti, se ou konn wè tankou lè w fè yon dezòd papa w rele w, li fin pale avè w papa w di konsa, monchè ale tande men, m espere w pa fè sa ankò. M gen lenpresyon konsa Gary Bodeau te pale a nèg yo. Non men kounya, de menm leta sa w ap pale a, de menm leta sa w ap pale a, Gary Bodeau se youn nan nèg ki te kontwole Jovenel wi, enfòmasyon m genyen. Konn gen yon rankont la, Jovenel di pa pale, Gary Bodeau di pou pa ale, Ou ka tonbe wi. Non men Gary Bodeau se yon grenn piyon politik, tout nèg konnen Gary Bodeau e PHTK alye fanmi jan bagay lan di an e konsa li ye. Ebyen, kounya la ann pase, ann eseye pase a lòt pwen. Bagay Digicel la. Non map tann byen. Bagay konkou Digicel avèk lòt bagay la menn. BM di pou Sa nap fè, nap antre nan nap BM, kisa nap di sou zafè Digicel la? Atis yo dwe patisipe. Ke, ok, m te ka konseye yon bagay wi. Men Don, m konnen m wè plen timoun lakay ou ki toujou ap, ou ka voye yo nan konkou a. Men sa nap fè Bernardo. Yon grenn atis prale, epi yo, tout lòt atis yo ap fè so dèyè l, epi lè kòb la bay, yo fon pwogram ak kòb la, Epi, kòb ki antre nan pwogram nan, yo separe l men. Yo fon envestisman, pito yo fè sa men. Ebyen ok, n ap vanse. BM n ap voye w nan konkou a, n ap kanpe dèyè w. N ap vanse. Ah non monchè, gon bagay fò nèg yo fò di nèg yo tou. Men kisa w konnen Bernardo, ban m di nou. Gon seri de nèg nan peyi a kòmsi ki te ka defann nou tou. Yo pa gen menm entènèt avè nou. Yo pa ba yo menm vitès avè nou. Nou konn sa? Wi, nèg la gon ti bagay lux lakay li men. Nèg E Bernardo, si w gon moun k ap travay nan 10. Nèg sa w ap byen pase, papa. Live pa ka fèt Pòdepè. Non, sa depan ki djòb nèg la gen. Sa depan ki djòb nèg la gen. Bay, bon, bay, live Kenfs la, se yon pwoblèm entènèt ki blo nèg yo. Nèg yo oblije antre Pòtoprens pou yo te vin fè live la, live Kenfs la. Se paske Kenfs te twò, gen twòp santiman pou vil la, men, li, Si te konn sa, li te tou moute Pòtoprens depi byen granm maten, fè tout afè l. Li pa t ap mal pase. Konsa, tout moun gentan gon atant, epi Non. Non, m ap pale w de premye pwogramasyon, li te dwe tou pwograme pou Pòtoprens li fini. Wè, jou a, Kenfs fè m pèdi byen. Menm jan André Michel te fè moun achte sak di mete lakay yo 7 fevriye a, li te fè m achte 3 biyè. Pou m ay swiv ti tèt live la. An verite, byè yo te glase nan menm la, m pa jwenn, m pa jwenn nan byè swiv. Dayè, dayè, ou konnen m pa ka bwè plis ke 3 byè. Depi m bwè 3 byè, m kite wè latè wonn. M ta achte yon 3 vrèman pou m ta anvi wè latè wonn. Li fè m pèdi byè sa yo. Ou se fè w pèdi byè sa yo menm. Mesye, ann avanse, Summer Basket, BM, di nou, sa k te fèt nan Summer Basket la yèswa, ki... Ki nèg ki pi byen jwe? Piga w kite, piga w ay di m se Ray Sonji avèk Niko G, pa moun fanatik a w. Ray Sonji! Monchè, aktivite a te fè. Dayè m konnen te gen yon atis, m konnen te gen yon atis nan pwogram nan ki se Johnny. Dayè ou wè foto yo, depi ou wè Johnny ou wè se yon atis. Depi ou wè Kenfs ou wè se yon atis. Gen nèg depi ou wè yo menm, ou wè piti a ki rele Molly a, m pa konnen, ou wè nèg sa yo se atis yo ye. Men di m kòman, di m èske nèg yo te byen jwe. Paske m konnen w fanatik Niko G ak Ray Sonji w ye. Mwen k di w bagay sa mèt la. Pale non BM. Yeah, ouvèti a menn, se te One Click ansanm avèk Family. Monchè, One Click te arive ranpòte match lan menn, 64 a 62. Monchè, jiska. Ah, 64 62 sa e ti kan. Yo, men, e ka Sa pa non basket non, ti kan. Yeah, e ka la ekip yo jwe nòmal. Adlen jwe nòmal tou. E m te gen yon ti menè, m pa sonje non misye egzakteman. Se fèy match la pou m ta wè, pou m ta wè yon seri de detay pou m ban nou. Men apre sa pou aktivite an li te vrèman nòmal. Sa k te manke sèlman nan aktivite a se yon ti ekleraj tou piti, jisteman pou moun ki te anvi fè live yo. Gen medya ki te bezwen fè live. Yeah, Ak ki entènèt? Yo te sot Pòtoprens ak entènèt yo? Bon, yo t ap ka fè live yo di m wi. Yo t ap, non, gen sis, tankou Natcom, yo ka peye yon fib optik nan Natcom oubyen nan Digicel. Bon, m pa konn tout detay sa yo. Pou nèg ki konn fè live yo, mwen m pa twò fò nan zafè sa. Men gen moun, gen yon medya Pòtoprens ki gen yon e. Ou ka mande Moïse Jean Charles se ki kòman yo fè live. Isi. Misye di m konsa l pa live se akoz de limyè lan. E RSF di m konsa ke l gen pou l vini isi tou. Men jiska prezan la m poko gen limyè la. E Max ap ba w RSF la? Wi, Max ap ban m RSF la. Se pou sa, jounalis tout fanmi gwo nen an misye ye. E patnè, Max ap jere sa pou ou. Bèl aktivite men, moun enjoy, tout bwason pase. Bon, an ka di anpil remèsiman ap fèt, moun yo pa atann a aktivite sa, sitou vil la li menm ki gon karans daktivite. Enben ok, kòm Kalolo apèn moute la, m panse ou ka tou remèsye moun yo piblikman menm. Eseye fè sa, l t ap bon pou ou. Met Kalolo, met Kalolo live. Non, non, met Kalolo ben. M panse ke n ap, nou ka pran, ann pran, nou ka pran l pou yon 3 minit. Kalolo, voye demand lan non, oswa pran Kalolo. Ke misye voye demand lan pou l moute pase m pa konn kòman non misye ekri pou m al chèche l. Pa mete pa live la, Kalolo voye demand lan non. Misye twò long, misye genlè pa ka parèt nan kamera telefòn nan. E, ou pa konn kote li ye. Men se, lòt bagay k ap fè aktyalite se konbyen kòb yon atis Nòdwès ka jwe? Pa egzanp, si atis la jwe lòt deyò, pa egzanp Sendomeng, bon, poukwa gen atis Nòdwès? Bon, m pa di non, yon atis Nòdwès k al jwe, tankou yon atis solo ki deplase k al jwe, pa egzanp, Lèzetazini, ou konprann? So, men m pa konnen konbyen kòb yon atis jwe. Nou konnen Pap John t al jwe Sendomeng, mesye. Crazy Mix fèl tou. Ah wi, m te wè, m te wè. Crazy Mix fèl, e patnè a fè, vag la wi, nèg Pòdepè ye. Ni a tou ap pale. Yo te di m, yo te di m. Ap pale de moun a non men. Yo te di m Ti Dò fè l, men pa Ti Dò a, pa, yo di m se yon ti baf li te met devan kay, yo di jwe la jwe Sendomeng, se sa yo te di. Ti Dò, Ti Dò konn pran avyon, Ti Dò konn pran avyon, li di l al jwe Nassau Bahamas wi men, m pa konn si se te vre. Bon, toulèka. Men, e, wè, konbyen, bon, pou, m pale ak Pap John, m pale ak manadjè misye, nèg yo di m, Pap John te fè 8 jou laba a, Sendomeng, e misye, yo peye misye 700 dola ameriken, sa vle di, pou 2 pwogram li jwe yo, avèk kòb manje, dòmi, bay lojman, bay sa yo, pa t nan 700 dola. Kòman nou wè sa, mesye? Èske se yon fo chif nèg yo ban m oubyen se yon bon eksplwa? Men kounye a, viza, viza 300 dola ameriken. Tcheke 20 dola ameriken. Eske se, eske se yo ki te peye? Eske se moun ki ta fè pwogram nan ki te peye bagay sa yo? Non, non, men kòman bagay la ye, e, manadjè Pap John nan di m konsa, Pap John te gen pou l al shoot yon videyo laba a. Yo te gentan met viza pou Pap John t al shoot videyo a. Bon, te vin gen yon bagay Jovenel vin mouri an la. Kiyès ki Pap John nan? Hein? Èske se menm nèg Rockfam yo? Pap John nan se, se konn, pa konn nèg Rockfam. Monchè, Pap John ki fè, Pap John sanblan, li fè mizik ak Kadilak men. Pap John sanblan, Pap John madanm, Pap John, sa se mizik yo pou yo vin konnen l plis yo wi. Di m kilè, gen Badman la, ou la la. Ah, ok. Li gen, li gen Evenson. Li gen Evenson. Evenson, yeah. Evenson ki te jere sa, Evenson m te pale, misye di m, li te, yo te gitan jere viza pou Pap John pou l t al shoot videyo a, men malerezman, yo pa t yo pa t gitan ale akoz bagay prezidan lanmò Jovenel la. Lanmò, lanmò Jovenel, e pa prezidan lanmò Jovenel. Mèsi pou koreksyon frè m. Kounye a la. Boule moun la, nou va mete nou nan DJ Dom. Li ta bon frè. Wi frèm, kounya la men, misye, misye dim konsa nèg yo, nèg yo tou jere sa, se menm moman e pap jwenn kontak la poul jwe la, e lòt bò a bon. Kòm atis la te deja gen viza men, li potko vwayaje sou li, epi yo tou jere dil la konsa. Bon, mwen menm, mwen menm, m pa wè l mal. M gen yon, bon, BM te konnen sa, paske misye fè, misye fè gwo efò. Si yo pa, paske nèg yo gon mòd y ap eseye vann yon bagay ke yo pa ye nan telefòn. Ki pa sa. Wi, ki pa sa. Dayè se mòd atis ayisyen menm yo, y ap kache anba nat pou manje yon ti diri, yon ti gout diri epi yo montre w ke tout bagay, se ke tout va byen. Se konsa yo ye. Ok, men M panse ke si nèg yo pa kache chif, dizon, se pa mal. Paske m te gen yon gran fristalè. Pòtoprens k ap frape la, BM te konnen l. Lè m te eseye kontakte misye pou BM te fè aktivite, m kwè BM te konte sonje ki nèg, misye te mande, se a 150 dola m te M wè kiyès. E m te etone. Pou tande nèg ap fè tout bri sa yo nan yon kapital epi nou tout sou entènèt la se nèg la, yo te nèg la mande w 150 dola ameriken pou deplase vin Pòdepè vin jwe pou ou menn. Li te pi ba menm wi. Li te pale avè l, li te vin pi ba menm wi. Wi, li te vin, li desann pi ba men ou konnen m pa ka kraze nèg yo. M panse ke si nèg yo pa kache chif, si nèg yo pa kache chif, m vle di tout moun ki anba live la ke nou pap fè, dayè si nou tap di betiz nou tap joure, nou tap joure m panse ke nou tap gen anpil moun ki tap gade. Malerezman se, erezman se, m panse se kèk bagay nap eseye rezoli, nap toujou pase a jwenn pase a ok. Epi m panse ke mwen menm Dòl epi BM nou fyè, menm si nou ta gen 3 moun kap gade nap fyè de sa ok. Wi, lòt bagay ankò tou. Kisa ki. Lòt bagay ankò tou, mesye, fò n di sa. Fab John se youn nan atis Pòdepè ki mye plase nan zafè imaj. Youn nan atis. Yeah, yeah, misye. Epi staff misye konn jere moun byen men. Relasyon medya ak staff yo, yeah, misye jere sa byen. Dayè misye gen m ki te nan Signal, jiska prenan yo ka jwenn sèvis mwen. Yo gen Max ki nan RSF. Yo gen Atros la ki ka oryante nenpòt medya. Sa vin koz Pap Johnson nèg m te ka di w k ap byen pase. Men, se grenn pwoblèm ki genyen nan Pap John, se moun k ap eseye jere. M pa konn si se li ki jere kont Twitter, paske misye ekri kreyòl la vrèman biza. Misye ekri kreyòl la vrèman biza. Epi ankò men, bon, se ra atis ki ba yon moun aksè pou jere kont yo tou, men sitou atis Pòdepè yo, nèg yo pa nan sans evolye nan sans sa a vre pou yo di tèt yo m bezwen moun, on malad jwenn sosyal media men. Dayè, mwen menm avèk manadjè misye, se m te ka di w se frè. Mwen menm avèk Evenson se frè. Se yon nèg m gen anpil respè pou li, men m panse ke nèg yo ka eseye jere. Paske dènyèman m ap gade tweet Pap John sou Twitter men, se biza. Se vrèman biza. M pa kwè ke misye ka kite nèg ki nan dyaspora k ap ki pati lontan, ki te pran, ki te eseye jwenn yon batiman k lage kò yo, ki te tire tèt, tire sou kò, ki jwenn yon ti viza k pati, k ap ekri kreyòl konsa, men m pa kwè misye ka ekri, k ap sa pito kreyòl konsa. Men, kounye a tou Bernardo, ann ale pou n al di konbyen moun oubyen konbyen atis ki ka ekri kreyòl byen tou? Bon, m te ka di w, se 30 pousan nan popilasyon pa nou an k ka ekri kreyòl byen. Men eseye, dayè ou konn ap pale nèg ou pa menm konnen si nèg la se te kesyon l poze w, se te yon fraz li fè. M pa konnen si w swiv sa non BM. Dayè w ap, ou pa konn se te yon kesyon. M gen yon atis m te ekri, m panse se li m te jwenn, men se manadjè misye m te jwenn, ki se Master Brain. Alepòk m te nan medya Pòdepè, e sa te fè m plezi. Ou konprann mwen? Se manadjè misye m te jwenn, men, yo, Pap John, m panse ke Pap John, Pap John sipoze jere bagay yo. Lè, paske ou konn yon bagay, dayè depi m ap pale avèk yon moun, depi m ap ekri ak yon moun, menm non yon moun ekri an miniskil, m gentan wè w se yon moun ki sòt ki pa t al lekòl. Pèmèt m di w sa. Paske. Non, non, gen ti règ, gen ti bagay minimòm yo, se ou pou bay tèt ou prensip yo menm. Ou pa ka ap ekri McCarthy pou ap ekri avèk ti M. E pi gwo nèg janm aksepte pou ap ekri non avèk ti M. Paske lè w ekri non moun avèk miniskil la, li vle di yon lòt bagay. Pa egzanp, w ap jwenn gran J avèk ti J a, yo vle chak vle di yon bagay. M vle fè tout moun konnen tou, lè n ap fè live yo, m panse ke gen moun ki ka jwenn kèk ti bagay ki gen rapò avèk konesans, avèk ki konn yon bagay plis de sa yo konnen deja. Gen ti J avèk gran J a. Dènyèman m ap swiv yon nèg ki di l se avoka, misye ap pale de Dye, misye ekri ti J a. M di misye, kisa ki ti J a pou? Misye di m konsa, non. M di misye, non. Yo, e se, m pa ba w manti, nan jenerasyon m ye k ap vini yo sòt anpil. Ni sa k nan dwa, ni sa k pa nan dwa, ni sa k nan dwe. Yo, ou pa ka ap ekri dwa kon, yo. Bernardo, fò n avanse, lè ap mache sou nou, ou konnen nou pa gen anpil lè. N ap avanse, men m panse ke se. Sispann jeneralize ka tou. Non, se pa jeneralize. Se pa, non, BM, monchè, pa fè sa. Dayè, depi m ap pale a moun nan, mwen menm m pa, m tèmine, m pa t konn anyen. Pèmèt m di w sa. M pran entènèt la. Dayè, m se nèg YouTube ba, ou wè kounye a mwen gen moun ki itilize TikTok pou lòt bagay. Gen anpil kont, gen anpil kont TikTok k ap ansenye moun. K ap, ou pa konprann mwen non. M vin, dayè m fè plis tan sou TikTok kounye a ke lòt bagay yo. Apa de WhatsApp. Paske m jwenn yon bagay sou li. Ou pa konprann mwen non. YouTube, m fin tèmine. Yeah, YouTube m pa t konn anyen, m tèmine m pa konn anyen, men kounye a m panse ke m ka, m konn sa sa vle di yon fraz, yon kesyon. M konn sa sa vle di yon, ou pa konprann mwen non, reklamasyon tou. Yeah, monchè, gen frekantasyon ke n ap fè nan vi a, men gen bagay ou dwe amelyore. Gen ti bagay ki mini, yon ti bagay minim ou dwe chanje, men. Se prensip. M ka konprann, m ka konprann. Donk, pwen nou se avanse pou n pote, pou n di anpil bagay, men gen bagay tou fòk nou di. Tankou dènyèman m leve men, m bloke anpil, anpil, anpil fi sou telefòn mwen. E pa bloke m bloke, m delete, paske m pa konn bloke m sou telefòn mwen. M delete nimewo, anpil nèg m fè sa pou yo tou. Kèt ou poze tèt ou kesyon, kisa w ap aprann de moun sa pandan w gen kontak li a? Anyen k serye. Dayè, se de moun ki bon manti ki ap byen pase pou tan manti, men. Mwen menm, mwen menm, m ap toujou di sa konsa. Jwè, m te pale a BM dènyèman, men. Se moun ki ap fè w doute de estati yo, poutan pa gen anyen vre. Yo, se son de moun, ou konn sa moun nan ap regle, ou konn fanmi moun nan, moun nan di w, li gen yon fanmi ki gen yon 20 dola ameriken pou li epi l ap poste, l ap poste biyè. Ay rèd. N ap vanse, n ap vanse, n ap vanse. E, bon, mesye, m pa konnen, e, lòt, sa n pral pran la kounye a, m pa konnen si n tande. Talè, ay, ou twò prese, wi, Sondy, e pa sa m ap fè. W ap fè pwomosyon pou li. Gade non, men. Elize Pwomosyon, ki bò? Pwomosyon, ki bò sa? E, gade non. M pa konnen si n tande Gara deja men, se yon atis fanm. E... Bon, n ap vanse. JP, JP, ban m tou eseye jere sa, paske m pa vle sa ay fè la in, ok brother? Lè m pale w de tèm ki sot la, misye gen lè fè yon kòmantè sou li. M pa ta swete fè sa non, men lè m pale w de tèm ki sot la, wi m te konnen ke m te konn etidye pou m fè yon ti pwen. Men se tankou ou nan yon klas epi ou jwenn nèg ki pi fò a pa menm ka leve pou l poze yon kesyon. M vle pale w de sa. Ou pa konprann mwen non. Mwen menm. Yeah, m ap tande. Mwen menm m pa gen pwoblèm. M gen dwa pa fè mwayèn pou yon bagay m konprann li. Avèk yon moun ki konprann yon bagay ki pa menm konn, tankou ki fè mwayèn pou yon bagay ki pa konn anyen de sa li pa menm ka eksplike sa l ap nan. Lè m pale w de m tèmine, m pa konn anyen m vle pale w de ti règ yo, de kèk ti erè. Tankou m pa ka ap ekri, m ap ekri JP avèk ti je menn. M wè l vrèman biza. Se de sa m vle pale w. M pa pale w de, dayè, m te ale nan filo de fwa. Fòk m ka di l konsa, men. Pa bon. Non. Sa JP di? Jenerasyon pa bon. Men m pa ban nou manti mesye. Se yon nèg pa met granmoun sou ou vre. Jèn sa yo ka met, prèske fò ekri. Gon demand ki moute la mesye. Kalolo k moute. M pa di nou kote. Li ta met rad. Li ta met rad. Li ta met rad fasyal. Ou konnen gen menaj sou Instagram. Yeah, mesye, pandan se tan, ann avanse men. Yo, Kalolo sa k ap fèt, kòman bagay yo ye men? Ou ta fè mekòp men. Sa gen la, sa gen la ti mesye. Nou poze, n ap gad sa n kapab fè, kòman n ap jere bagay yo men. E pou ou, kòman sa ye? A menm konèt bò katedral mesye. Kòman? Sanble m konn nèt bò katedral wi, m wè nou tout kole. Non, genlè telefòn an pa bon. Genlè telefòn an pa bon menm. Gade anba sa nan bouch li sa kote w ye a la. Kote w pa jwenn entènèt. La lakay ou pa gen entènèt anba. Ye, ye my nigga. Sa k gen la, sa k gen la. Koze frè m, e ou brother? Ap fè koze ti mesye. Ok wi, e mesye ann avanse non, bon banm tou antre nan pwen sa, m pa konnen èske nou tande Gara deja mesye, son atis fanm. Ah, san, se, m pap trete bagay manzè, manzè, manzè a se moun ki pa tap fè yon jou lekòl. Demwazèl sa gen anpil talan, pèmèt m di w sa. Yeah. Manzè gen anpil talan. Menm jan m sot di l talè a. A m konn tande, èske pa nasyonal? Ki moun, Gara? Wi. Non, Gara li chante sou remix e Axia avèk Nèg Tag yo, epi l sou bay remix Johnny Stal. Brother, demwazèl la apre live li menm. Li te ba l 20 kalòt yo. Èske li pat nan live KNFS la? M konnen l, m konnen l trè byen. Dòl, èske li pat nan live KNFS la? KNFS la? Gara te nan live KNFS la e Pòtoprens, ok? Se yon bèl atis. KNF, wi, live KNFS la. Manzè rap byen tou men. Men, nan live KNFS la, manzè te detounen nan kèk bagay mesye, li te detounen wi. Hein, kòman? Li te detounen nan vokal li lè li tap chante a. Non. Kounye a ki moun ki travay avè l? Paske gen detonasyon yo. Gen yon koral wè fè wi, m pa konnen RMB, m pa konnen. M pale de RMB, m pa di RMB non, RMB. Gen yon jan pou detone, gen yon jan bagay yo fèt, fòk ou jwenn yon moun k ap travay sa avèk ou. Ou konprann mwen? Men kounye a, ki moun k ap travay avè l? Ki moun, dayè nou konnen majorite atis fi depi y ap moute, premye bagay nèg yo pwopoze yo, m konnen, wi, m pa wè l byen non, telefòn ou an genlè gon, gon. BM, nou konn ki mak telefòn ki nan men w BM. Ok. Nou konnen, nou konnen gen anpil fi pou yo moute se, se yo pwopoze yo. Wi, tankou, m konnen gen yon gwoup, gen yon gwoup, yon gwoup, yon gwoup fi, Pòtoprens ki rele Siwo Myèl konsa, m pa konnen si w konnen l non Dòl. Yeah, m konn Siwo Myèl. M aprann, m gen enfòmasyon nan menm, m gen yon enfòmasyon nan menm de bòn sous fè konnen ke gen yon nèg, gen yon òganizatè pwogram Pòtoprens ki te mande fòk li kouche yo tout pou li mete yo nan pwogram menm. Sa fèt souvan men, sa pa dwe parèt yon bagay ki dwòl pou ou non Bernardo. Ou pa jwenn menm ti gara sa la, gen nèg ki gentan, gen nèg ki lavèy la kap, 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 ki ap pwopoze sa. Sa vin koz ke medam yo vin yon ti jan ap, yo vin yon ti jan vin. Mesye, Bernardo, san m pa dekoupe w, ban m bay Kalolo Plason yon pawòl avan, epi pou n ka, paske m pa konnen si frè a konn Gara, kisa l anvi di de li tou. Ou konprann? Paske fòk nou avanse, nou pa twò rete. Non, Gara, pou mwen menm, pou mwen menm, Gara se yon jèn atis k apèn parèt nan mouvman an. Mwen wè Gara fè yon dal efò ke yon dal atis ki te nan mouvman an poko fè, mesye. Ah, Tankou ki atis ki konsa? Ou mèt di sa. Ou pa ka, ou pa ka mete talan Gara avèk Wilson Chabode. M pa ka kisa? Ou pa ka mete, non, se m pa pale de ou non, m pale de Dòl. Travay Gara fè nan mizik. Info Rap Nòdwès. Ou pa ka mete l ak Wilson Charles. A Wilson Charles ap fè. Quinson Cha. Sa son cha. Non, se sa, se sa m vle di w wi, e Kalolo. Non, onètman, tout moun konnen, tout moun wè Gara pi fò ke Queen nan men. Queen nan ap fè sa l ka fè a kounye a ki se bagay mannken jwe feyton e sa Queen nan ka fè pi byen. Nou pa wè sa tou? L ap jwe feyton, se ou k pou di m bagay sa wi, m pa t konnen non. Ou pat konnen. Mesye nap pale Queen nan mal mesye, nou di Queen nan pa konn anyen. Nou pa pale mal men, Queen nan e moun pam li ye men. Padon, Queen nan pale. Queen nan kòmanse pale. Nap vanse, nap vanse, ok. Li te kòmanse ap fè efò a yon epòk, mwen panse Sarah te konn travay avèl anpil. Tout moun ki rive men, moun nan pa fèt tou bon men, fòk gon coach, fòk gon moun ki travay avèl pou l avanse. Men tou den kou l rete, li, Queen nan dewoute l, li fon lòt bagay. M pa konnen se sa k vin pa gen tan pou li oubyen, men, e kòman, etanke fanm Pòdpe, ekip sa k pa t gen tan ditou. Konsta, konsta m fè ou son nèg k ap, depi nan kòmansman live la w ap fè avoka di dyab. Wi. Sa mande plis detay toujou, mesye, nou konn sa. Kisa k gen plis detay la? O feyton an mande plis detay toujou, e pa kòmsi di jou landmen pou yon bit ou rape, non. Non men, banm di w, feyton mande, se mwen mande plis detay men, yo, ou ka li pi fasil adapte l pa rapò a ke lè l t ap rap wi menn. Ah, e sa w panse? Ok. Ebyen, ok, ok Dòl, sou Gara, se yon demwazèl ki gen anpil talan, malgre m kotwaye l, m fon ti tan m ap kotwaye l, m kwè li rete anba lavil, Men, kote m wè l pèfòme yo, se a felisite. M kwè l te pèfòme yon lè nan yon aktivite ke Wilkenson t ap fè nan Lisi Doktè a. Se a felisite. Mwen menm se sèl sa m ka di, li gen anpil talan. M pa konnen ki moun k ap coach li. E m kwè Dòl, si w vle coach li tou, w ka coach li paske m kwè w kwè nan sa. E men m felisite l pou talan l. Ok, m ta swete l kontinye. Dans la droiture epi respekte règ yo epi Pa kite tantasyon paske gen anpil nèg m konnen k ap tante l pou te mèt yon beat pou yon mizik. N ap vanse. Non, y ap toujou tante l. Ou konnen sa egziste men. M konnen w ka fè sa ou menm. Ki moun mwen menm? Non, BM. Ah, m te kwè. Oubyen Kalolo tou wi papa. Ebyen ok, n ap vanse. M pa konnen si lòt nèg yo gen bagay y ap di sou sa, mwen m gentan, m klè, m klè. Ok. Mesye, Bon, si n pap di anyen, m ap pran dènye pati a, e nan premye pwen an ki se, kisa n konprann de Johnny Style? M panse se atis ki afiche plis nan depatman, se atis ki jwe yon pakèt kote nan vil la menn. M pa konnen sa k pase. Monchè, Johnny sa l vle di sa l vle di a, ok. Johnny se yon nèg, lè m soti, m soti, m soti, m antre nan vil la, paske m pa fèt nan vil la. M vin jwenn Johnny Style lè m t ale nan match. Gwosè pantalon sou mwen, lè sa m te timoun tou sòt bagay. Lè m parèt nan match yo wè kot Johnny Style kanpe wè se yon atis ki kanpe la. Jiska mentenan, dènyeman m t ap swiv Biggy Style, yon te ke nèg Nòdwès ki leve m kwè nan Myriam misye leve m pa konnen depi kilè l pati. M te wè Biggy Style t ap pale avèk sajès de Johnny Style. Paske sa m ap di a la e pa mwen sèl ki di l ok, se gen lòt nèg ki rive pi lwen ki di l. Johnny sa l vle di sa l vle di a. Wap jwenn Mwen de gwenn depi 95 menm. Pwogram, tout pwogram ki fèt yo, yo pa ka fèt pou pa met Johnny Sal nan yo. Depi sitou sa moun nèg ki sa kap gen atis Pòtoprens nan yo, ok. M senpleman, m pa ka di Johnny, m pa ka di Johnny mal akonpanye, m panse Johnny gen kèk nèg se te yo ki nan tèt li, ki te nan staff li kòm manadjè, ki pat tankou Jara. M te pale avèk yon nèg yon lè ki te m di, misye di m, misye ap di, m ap pale de Jara antanke manadjè Johnny Sal, Misye di m Jara pa menm ka jere tèt li kot Jara ka manadjè moun. E, m panse si Johnny te genyen, hein? Kiyès ki di sa? Nan monchè, ou pa ka fè m pale, tu peux pas me forcer, brother. Ok. E, ou tande m, sè ke Johnny sa l vle di sa l vle di a. Nan pwogram yo, mwen menm m se yon nèg Johnny sa l fè viv. Sè ke reyalite. Johnny sa l se yon moun menm, depi w wè l ou wè se yon atis. E Johnny Sal te fè yon bagay, se pa t devan m non m kwè ou te voye imaj yo ban mwen. Dènye, avan dènye pwogram ke kominote, m pa konnen, komite, Don Roro k ap, ki t ap fè chantay pou Martine, pran kòb leta, fè grimas Pòdepè. M kwè misye te vann yon imaj ke m p ap janm bliye. E se sèl nèg tou Pòdepè ki fè l, ok? Mwen menm, m konkli pou m di w, Johnny sa l vle di, sa l vle di a, m pa gen anyen ke m ka ajoute sou sa ankò. E ou Carlo, sa w ap di sou Johnny baz? Brother, mikwo kas ou bouche wi. Ou Kalolo m pa tande w non menn. Nou pa la kounya? Yeah. Ok, ou bon. Yeah, m ap di Johnny Style se youn nan pi gwo atis ki Pòdepè mesye. Yon nèg ki fò anpil, yon nèg ki gen anpil potansyalite. Sa m te ka di de Johnny Style men, La kounya fòk se pa fanatism nan k ap pale a non brother. Non, sa, non, e pa fanatik, sa e pa fanatik mesye. Non, m vle pale de fanatism. Lè se fanatism, se sa w ap toujou di. Non, e pa vre, e pa vre Bob Dol, monchè. E pa vre. Bernardo di l e pa mwen non frè. Pa gon nèg ki pap wè l. Si Johnny Style te gen staff, Johnny Style, yo, son talan, on talan konfime men. Misye rèd papa. Li gon bagay ladan l. Talan konfime sèt men. Men se ki kijan w vle sezi opòtinite k pote devan yo men. Ebyen kiyès ki pral fèl sezi yo mesye? Si nèg la pa gon staff avèl ki pou jere sa. Se sa m ta pale. Sa nou menm nou wè, sa nou menm, sa nou menm nou wè de Johnny Style la. Li menm li pa wè yo non mesye. M ta pale dènyeman de misye, de Johnny. M pa vle ke gen nèg ka rele misye fè konnen ke m ap pale l mal bagay. Johnny Style se yon nèg ki pran djara, jan nèg la te di pa menm ka jere tèt li. M pa konnen ki fin high la epi ki desann sou kannal la la ki, monchè se tèt chaje. M di w se sèl nèg ki te di, ki te rive jwenn Djara, m di Djara konsa, m di Djara, eseye pran Johnny, eseye gade si w ka pran lòt depatman avè l, dayè ou genyen kèk nèg. Ok, mesye, mesye, mesye. Bernardo, fò n fè pi rapid, ou konnen lè a pa anpil nan men nou, nou tèlman ret nan atis yo la menn, nou woule tan menn. Enben ok, m panse ke se sa menm. Men, bagay staff frè Kalolo pale a, Johnny, yo, se yon atis ke, menm si demen maten Johnny pa ka di anyen nan mikwo ankò, men Johnny ap rete Johnny, ok? Yeah, ok. Se prensip, misye gen talan, misye bon, e, ke misye kòmanse repanse bagay yo, sitou, gen bagay k ap fèt la, wè, tout, gen yon pakèt mizik k ap mennen, pa gon feat, yon atis envite Johnny sou li pou l pa byen pase. Sa, se youn nan pi gwo talan misye genyen. Misye se yon nèg ki gen anpil moral. Misye se yon nèg ki konn kòman pou li jere yon ka, lè li tande yon koze, misye se yon nèg ki konn kòman pou li jere yon aksyon pandan l nan espas la. M felisite misye pou sa tou, ok? Ok. E dezyèm pati a men, mesye, n ap pran dezyèm pati a, nou pral pale de mizik lòt zòn yo, sa vle di, e, kounye a nou te nan depatman nou an menm, kounye a n ap elaji, nou pral pale de mizik lòt kote. Ba ou di sa n konprann? Èske n, Bob. Yo. Bob. Avan w rive pi lwen men, m gon nèg nan vil la men, m vle bay misye yon respè dò. Misye rele Niko G, misye rèd wi mesye. Non, w avèk BL se fanatik misye nou ye. Pa bliye men fanatik misye nou ye, moun ki te konn sa. Se fanatik misye nou ye, nou konn sa. Tout moun, menm pèp, menm pèp la konn sa. Non, e pa fanatik. Bon m pa rekonèt Niko G mesye. M poko janm pale ak Niko G. Byen m te ban nou dyalòg sa avan, li pat janm rekonèt Niko G. Kounye a w ban mwen l tou. Se pa nan fanmi an nou rekonèt li. Ou konn nèg yo, ou konn nèg yo t ansanm yè, nèg yo antann yo. Nèg yo rete Non monchè, serye, serye. Nou pa gen pou nou jistifye nou Kalolo. Men, la vérité est devant vous. Ok. Non, se pa kesyon de antann. Bob, èske w pa konn tande mizik Niko G? Ak sa m tande, mesye, m pa konnen. Enben, ou tande lòt yo. Non, mesye, ban m di nou. Pandan sa m di nou, Nèg ki rele Molly a oubyen Molly, m pa konnen Mògli. Misye son nèg depi ou wè l, depi ou wè Molly ou wè son atis. Sa klè. E lè w wè Niko G? M pa konnen Niko G oubyen Diko G a. M pa konnen misye, m poko janm wè misye. Ok, ann kite sa. Ok, bon, kòm Carolo di son bon atis, e m ap bay Niko G yon semèn pou m tande tout mizik li. Pou m wè kisa m gen sou li, mwen, m ap lage l nòmalman jan m konprann li an. Dayè m t ap byen kontan, m t ap byen kontan si kèk moun te tag li, pi moun t anba live la, m ta tou rekonèt. Li te la deja, li te la wi. Eseye tag li, yon moun eseye tag Niko G zanmi, mete Niko G zanmi Kalolo a BM l ap moute. Ok, e m pa konnen kòman, mesye. Non, ou pa bezwen. Mesye, ann avanse, ann avanse, ann avanse ti mesye. E m pa konn kòman nou wè sa mesye, e kòmandan Ziltik siyen ak Piro Records, Donk G-Tune ak Piro Records, epi premye moun li siyen kòmandan Ziltik. Monchè sa m ka di de Ziltik la, Ziltik son wak MC. Ou, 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 ou. On wak MC. M te gentan pare sa depi lè m wè plizyè pwen nan deba a, m te gentan di sa m t ap di. Ziltik epi fòk, lè pwa te chè, vant li pa t ka ba w mamit, se pa lè, se pa lè, se pa lè. Mesye, Dòk G gon pakèt moun ki pase anba pye l, pa fon gran eksplwa avè w, kounya l pran kòmandan Ziltik ki vin siye anba l la. Monchè, se sa m di w, m di w nèg sa yo se nèg ki fin tonbe, k ap eseye remoute, k ap eseye kreye ti aktivite minim, zwit, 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 pou moute, pou yo ka parèt ankò. Lè se pa t bagay nèg Florence a machin plen bab la, se kounye a e non Ziltik. Dayè m di w m te wè yo t ap òganize yon konkou slam. Kisa Dòk G konnen de slam? Dayè li te fè yon konkou Pòdepè nan chalè, li pa t menm bay Matchavèl anyen pou li. Ou tounen nan koze Maycon Fire sa ou menm. Enben se sa pou m di w Dòl. Bagay la senp menn. Kounye a w pral di m Ziltik kòm kounye a ou konnen. Makak k ap fè makak, se sa m ka di. Bon, Ziltik se kòmandan, men, sa vle di, èske sa pote fwi, mesye? Èske sa pote on, èske Dodgy ka fè eksplwa ak kòmandan? Non, wi, an serye, se pa t zafè, kòmsi, zafè kòmandan sa. Ziltik se, m pa gen moun ki t ap konnen l vre prèske non, men. Serye wi, men. Èske m pa sot di misye se on wak MC? Ah, se on ka. Alèz, Leonardo, alèz. Wap jwenn, ou ka jwenn menm Marina ap kore misye paske misye kòmandan Marina ka itilize non an, non an, non an pou. Sa vle di, e pou kòmandan fè Marina kore l? Petèt, m pa konnen, Dòl zanmi yo, pa, di yo sa Dòl, di pèp la èske se vre. Mande yo. Dòl ban m di w. E pa parenn ou. Dòl ban m di w. Moun sisi e parenn ou Bernardo. Wi, misye te, Ou pa respekte pa. Misye kite pa. Non, men kounye a e lòt bagay k ap jere, ban m di w yon bagay. M konn, yo, brother, m konn sa k rele atis. M gen dwa pa tèlman pro de sa, m pa pro, pa tèlman pro, tankou, pou m, lè atis la parèt, m di, kèt misye se yon atis. Men m konn sa k rele atis, ok frè. M konn sa k rele talan. Depi l parèt, w ap wè sa. M konn sa k rele talan. Ou wè, pa egzanp, m ap vini sou Lil Rock. Lil Rock se yonn nan pi bèl ti atis Pòdepè te ka bay si misye pa t megalomàn. Tankou se yon nèg ki nan tout. Misye twò Wendyy tou, epi l nan tout baz, tout kote. Misye te eseye ap refè Wendyy a. Men misye se yon nèg ki pa gen klan. Misye tout kote. Misye se yon nèg ki nomad. Se konsa m ka di. Li pa ka konsa, yeah. Lil Rock. Kounye a, ou pral di m, ou pral di m, Lil Rock, Lil Rock ka fè menm 3 Ziltik w ap di a brother. M konn sa k rele talan, m konn sa k rele moun ki gen talan. Kounye a w ap pale m de Ziltik, Ziltik. Ou wè w te ka menm, ou wè pwen sa w ajoute Ziltik ladan l, ou te ka mete Lil Rock ladan l, e m poko konn si m p ap modifye li pandan nou la. Li pa konn si l p ap modifye l. Men w p ap voye l, ou p ap voye l nan gwoup la non frè. Ebyen ok, m p ap voye l. Dòl te di bagay sa yon lè tou wi. Sa vle di, Sa m vle konprann la, on nèg ka atis nan yon sans, nan mizik lan, pandan se tan l pa yon vrè rapè, tankou Dasman. Yeah man! Yeah man! Dènyèman m sonje yo te pale de rapè, yo pale, yo di Dasman. Dòl fè 3 jou pa dòmi. Èske Dasman. Ki moun? Men, men, gen moun ki ka. Dasman pa. Se pa sa m tande mesye. Y ap pale ap pale de rapè, n ap met Dasman nan bay moun. Te ka mete E pa pou n fè ke pa janm rap wi. Te ka mete Gucci Love. Mesye, kòm m pa konnen sa Dasman ye menm, di m non. Ki bagay Gucci bon yap pale de moun konnya nan Gucci. Apa se zanmi yo Dasman ye wap di pale de sa. Dasman se zanmi nèg sa li ye. Zanmi Kalolo. Zanmi Makati. Yo konnen. Zanmi yo a di. Yo konnen a demele yo. Nou pa tande Makati kòmandan, kòmandan, kòmandan a di. Enben ok BM. Mesye nap fin avè bagay kòmandan Ziltik la m pa konnen. Wi. E Nan prale. Ziltik, Dasmen, e Gucci moun sa yo pa rapè yo pa atis e se moun kap fè afè pa yo. Non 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 non. Moun nan zafè sekirite. Prefere w di nèg yo pa rapè, pa di yo pa atis non Dòl, m pa dakò avè w. M di yo pa rapè, se moun kap fè afè pa yo. Wi, epi pou bagay Bio Records la, sèl sa m ka di, lè pwa a te vèt li pat ka bay pwa li te ba lè chèch la. Wi, ou pa ka gen plezi k pase anba w la, la ou pa fè anyen avè l, kounye a ou pran ziltik ou fin ou met nan afè m. Dayè grenn bagay ki gen ankò, lè nèg la, se li menm ki mèt pwodiksyon, m pa konnen labèl la, m pa konnen men lebèl la, atis sa menm ki vini, ki ta sanse vin parèt gen plis talan pou li, plis pase l, li chwazi bòykote nèg la ankò mete sou li. Pran mizik yo, lèd mare, soti pwojè nèg yo aprè sa, bay sa yo menm. Nèg yo konn kòb twòp baz. Ebyen, sèt menm. Kiyès pa konn kòb Dòl? Non monchè, gon jan w konn kòb la, e visye w visye baz. Ebyen ok, Dòl, n ap vanse, Danola. Pa gen moun ki pa sa. Ok, yeah, Danola sòti yon nouvo mizik mesye aprè 10 mwa. M pa konn kisa n panse de sa. E m pa konn si se yon estrateji maketin staff li fè men annik sòti yon mizik, Danola antre ou pa tande l ankò. Apre sa l sòti youn, ou pa wè kote l fè. Danola mal akonpanye. Danola mal akonpanye. Se yon bèl atis wi bro. Se yon bèl atis. Ou pa ka konprann sa k pase k fè Danola pa ka rive nan nivo Bedjine. Bon, se bon m di w, Pòtoprens gen bagay ladann. Pòtoprens gen bagay ladann. Depi w pa bay. Bon, depi w pa chwazi bay nan game nan, ou faya. An mòd, an mòd de, ou faya. Depi w pa bay. Ou wè gen de DJ menm, gen de, m te ka di w mal, nèg ki medyòk, tèt yo pa gen anyen. Nèg sa yo depi w pa ba yo yon bagay, yo pa pase menm. Kounye a la, ou vle di, ou vle pale de Tony Mix? Non. Sa e ou k di l wi, pa Bernardo non. Ou menm ou son nèg kòm depi yo wè w ak mwen menm m pa la, m pa nan ti bout tè a menm, yo pa jwenn mwen. Misye e chèf misye ye tou, yo pap ka fè misye anyen Bernardo. Ki nèg ki chèf la? Kalolo. Ok, m konprann. Jovenel te chèf la. Ah. Ye, serye. Bon talan. Wi, jan m di w la. Yo, anraje, anraje. Dènye bagay, Dènye bagay, dènye bagay m manke goumen pou manzè se lè Roody fè manzè bagay la. Manzè fon mizik a Roody epi sa pou kò menm, sa pou, yo, bon se yonn nan atis, se yonn nan atis m plis rayi nan Etienne May la. Roody? A monchè, yonn nan atis m plis rayi. Poukisa? A monchè, bon m di w sa, piblikman m di sa. Tanperaman misye pa bon byen. Misye just gen atis ba bòdè. Èske misye gen moun li pwodui tou pandan nap di sa vre? Yo, ou pa wè? Ou di. Kenny sèl. Yo, gon bagay ki rele karma. Apa menm Bedjine a Kadilak sa. Yo pa gen Roody ankò. M pa konnen. Kadilak pran plas. Nou ka wè sa. Yo gon bagay lakay yo. E kounya m panse ke si misye jwenn pou li fè yon challenge a Kadilak pou li ka remoute l ap fè l. Sa rele sa yon da ou menm ou te di ke ou pap reponn moun sa yo. Ou pa konprann mwen non. Non, li te di li pap reponn yo, men li pa di li pap chante avè yo non. Non, m pa pale w de chante monchè. Non, m ap pale w de challenge. Challenge kounya la pou fè mizik. Kounya Kalolo ap fè avoka dyab la tou Bernardo. Non, ou konnen. Non, non. Kalolo son menm jan Tony Mix Kalolo ye, ok. M panse ke nou klè, n ap klè sou sa. Wi, ok. Dòl, sa w tande m di w la. Danola gen anpil talan. Men lè w mal akonpanye, epi lè w nan game, ou wè Pòtoprens se 3 bagay. Se prèske ou gen kòb, ou sou moun, ou masisi oubyen ou madivin. 3, depi w pa gen 3 bagay sa ou pa pase Pòtoprens. Ebyen, e Bedjine ki pase a, sa Bedjine ye nan sa yo? Non, men kot. Niska e sa k sove l tou wi. Hein? Niska e sa k sove l tou. Sa Bedjine ye nan sa yo? Non, men kounye a, m kwè m konn manadjè, m konn manadjè Bedjine non, m ap voye kontak li ba ou, w a pale avè l de sa. Mwen m di w e sa k sove Niska tou, Niska li menm se yon jan de bagay konsa tou. Enben, apa Niska te parèt, ou wè li parèt voup menn. Dayè m di w sa deja, gon gwoup medya Niska gen kòb wi li menm. Gon gwoup medya Pòtoprens ki kenbe. Ou pa ka pase non menn. Ou pa remake yon bagay? Gen de pwogram k ap fèt menm. Gen de albòm ki soti ou pa ka pa jwenn Patrick Monsignac non menn. Pa site non nèg la tande. Yo, kontwole w menn. Yo, m te nan gwo medya Pòtoprens tou menn. Ou pa kab di m pa, bon m konn bagay yo. Apa, m konnen men m di w. Si 35, 35 gen dwa site, mwen m pa gen dwa site. 35 te di Patrick kenbe medya an otaj. Li pa gen dwa di sa? Monchè, pandan nan 35 la mwen, m ap tou antre nan bagay 35 menn. 35 sòti yon pwojè la mesye. Jodi a. E yèswa. Zile. 35 Zile. Misye chanje non l tou kounya. Kòman li rele menm? So, m pa, e Absalion Dagod. Kite l jwe ak lavi. Nan 35 lan, e pa menm mache 35 la te mache ke sa. La li chanje non ankò. Non, banm di w, se pa sa pou n wè. Misye bon pou, misye son nèg k ap fè yon rap, men rap misye a, misye gon lin n ap swiv. 35 pa, 35 pa, 35 pa bezwen. Nèg, e pa nèg sa yo k ap goumen. E pa nèg k ap kouri dèyè hit, nèg sa pa bezwen bagay sa yo. Sèl nèg ki pa kenbe mwa, se Kenèfès. Kenèfès toujou di li p ap goumen pou glwa, men lè yon gran bay respè, li fè screenshot la, li poste l. Men 35 yo, 35 yo pa nan, mwen nèg sa yo, lin nèg sa yo pa nan bagay sa yo. Dayè son nèg m fè 2 jou m ap wè, m ap pale avè l, 35, m panse ke 35 si l respekte, si l respekte mo l, misye p ap goumen pou bagay sa yo. Misye p ap goumen pou glwa. Misye se moun, on radyo oubyen on medya ka rele l ba yon entèvyou yo, depi medya pa nan lin li, li di non l pa prale menn. Mesye, jwenn yo, tande mesye. Depi nèg la wè li pa. Kòman? Malgre, 35 zile, se youn nan nèg mesye nou ka konpare menm avèk Fantom, tèlman l fè mizik. Li fè anpil mizik mesye. Wi, men li fè yon pakèt mizik. Se glwa li pa jwenn. Non, men èske l ap goumen? Gen nèg ki pa goumen pou sa bòdè. Men li pa jwenn li. Jwenn li Non. Non. Li Li jwenn glwa monchè. Yo, gon gwoup Li jwenn nan men moun pou l jwenn. Gon gwoup de moun k ap koute nèg la menn. Ou wè la sou SoundCloud mwen w ap jwenn mwen gen yon playlist depi w moute ou p ap pa jwenn 35 ladann. Mwen menm tou m renmen 35. Yo. 35. Misye M pral di w Non, yon bagay. lè w moute, lè w moute, fon ti tann mwen dòl. Lè w moute sou SoundCloud, ou jwenn Ki rele lòt nèg la ankò? 167 K moun k ap koute. Bon, gen yon lòt patnè ankò ki rele Lòd Ayiti ki pi fò ke nèg sa yo. M pa konn si w konn Lòd non, e Dòl. Pou mwen, Lòd, Yeah, m tande Lòd anpil monchè. Lòd pi fò ke nèg sa yo, Lòd manke parèt. Lòd manke parèt. Lòd, m panse ke nou te ka pran Elielson wi pou presizyon de videyo a. Sa m te gen ide fè sa, malerezman nou pa t ki tan fè sa, men m panse ke nou ka pran misye si li aksepte. Si pa nan biwo, si pa gen kòl nan kwi jodi a. Yon nèg ki konn bon bay misye bon anpil. Mesye, fò Kalolo ta desann pou m pran yon lòt moun. Non, si Lilson, si Lilson pa nan biwo, m ap desann. Lilson, si w ap aksepte yo pou Lilson, voye ti chèk. M kwè w nan biwo kòl nan kou la. Kounye a m di w kote w ap travay la. Lajounen. Yeah, bon m di nou men se ke 35 li menm se yon nèg k ap viv oubyen k ap viv pasyon l. Sa se yon nèg reyalite pa l pa menm jan ak yon pakèt lòt moun. W ap wè gen kote, gen bagay li pa antre nan yo menn. Monchè, 35, se menm jan m sot pale de Johnny an menn, 35 se yon lòt moun. 35 se yon moun k ap eseye, yo bòdè, misye se yon nèg, si tankou nou t ap fè yon revolisyon, m panse 35 te sipoze nan tèt, nan tèt, nan tèt pwogram nan, m pa konnen. Mwen premye, depi misye, depi w wè m tankou m demotive, e 35 m koute. Non, gad sa Wilson di non mesye, Wilson pale avè nou. Sa l di? Nèg bèf la, li gon bèf nan non, li konn ap. Ah, Krispek, misye pale de Krispek. Krispek. Exactly. Misye prèske nan menm. Wi, Wilson nou prè, nou prè pou nou pran wi, depi ou prè la, nou mèt, n ap tou pran wi. Kalolo, nan, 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 Kalolo ap desann epi nan ap pran Lilson. Pa parèt sèlman avèk mayo travay la paske m pa vle wè l. Non, nou pa, li pa peye pwomosyon sa a. Ebyen mesye. Kalolo, ban nou pran Lilson nou frè. Wi. Ok, non, voye demann pou li. Ok, pou n kontinye avèk bay 35 lan, m panse ke nèg sa yo, Nèg sa yo, nèg sa yo gen travay yo fè, nèg sa yo gen anpil travay yo fè sou, m ap pale de konsyan, m ap pale de konsyan, konsyan sosyete a, ok? Mwen menm, mwen m se nèg, m se nèg ki pran anpil konsyans de nèg sa yo. Mesye, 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 ok, e nan ap, ban m fè entwodiksyon, nou salye Lilson ki rejwenn nou nan mitan live la, e ki pral pote yon ti presizyon pou nou sou kèk bagay. Yo, e, se mwen menm Bob Dol Bernardo, epi BM, ou konnen bagay la se chak samdi nou Gen ti ribrik sa pou nou pale de tou e de ryen. Se non bagay lan menm. So, nou, ou la avè nou men, n ap tande w. E, sa ka fèt, mesye, sa ka fèt. E, nou tande m? Yeah, nou tande w. Yeah, ok. So, m ap swiv, e pase depi nan premye samdi pase m t ap swiv bagay yo. E, bon. Yeah, lojikman m renmen sa k ap fèt la paske ti mesye e pou nou m ye, se pou nou, se afè pa m nou ye. Sa di kèlkeswa sa n ap fè mwen menm m toujou se ba kòb nan janm. Si se grenn view a m ka ban nou, si se mwen sa ki te pou te gade live la m ta antre la m gade l malgre m nan travay, so m renmen sa k ap fèt la. So moun yo wè non an deja se Wilson, so sa ka fèt mesye. Bon, nou la men, Bernardo, sa w di pou Wilson? Nou anfòm. Bon, mwen menm sa m ap di, M panse ke m se nèg ki te kòmante lè pwojè a sòti epi m ap koute, m ap koute mizik epi m koute mizik remix chak swa. M di kèt, m kòmante pou mwen, m te di mizik la, vibe la fè m kòmante an fransè. E toudenkou m vin ap swiv, m wè videyo a fèt men wi m kontan, m dakò a videyo a. Dayè, m panse ke se yonn nan mizik ou te gen dwa deja, ou te sipoze deja fè videyo l. Epi m di kèt, lè m ap gade, m ap gade tizè videyo a, gon bagay ki pase lakay mwen. M ap gade, e pa Johnny Style la, e m ap tann paw la tou, m di videyo a pral vle di yon bagay. Mwen menm, ensatisfaksyon m de videyo a, se ki moun k ap reyalize videyo a. Dayè, m deja, m te gentan di sa m di deja, m te klè sou desizyon m, se ke m pap, m deja konnen m pap, m ap fyè de konsèp videyo a, m pap fyè de kout kamera a. Kòm kounye a ou live ansanm avèk nou, m panse ke ou ka ban nou plis presizyon. Dayè m deja konnen sa ou pral pale m nan se pwoblèm kòb, men ou menm kisa w te fè, kisa w te fè kounye a pou videyo a te ka parèt. Non, non, kounye a m poko fini. Kesyon an gen plizyè volè ladan l. Kounye a, kisa, m panse ou ka ban nou dat videyo a epi tou, kisa k koz se, m te ka di w Maki m te wè ki t ap choute videyo a, kisa k koz se Maki ki chwazi choute videyo a? Yo, Bernardo, ou tèlman di koze la frè, ou pa banm, ou pa banm, ou pa banm, ou pa banm kote m di anyen k serye la non men, tèlman ou di koze ansanm wi men. Kesyon anpil. Ok, ban m di w, premyeman se. M ap rezime a pou ou, pa gen pwoblèm non. Ok, ou m konnen monchè, ou te nan radyo monchè, ou pa kab fè sa, ou pa kab di m bay sa, m pale anpil, m pale, m pale twòp. Ou pale. Monchè, e, jan w di l la menn, se ke se yon pwojè menn nou te, e, pwojè a lanse epi anpil moun t ap kòmsi ban nou, ban nou, ban nou ti feedback kòmsi ke jan pwojè a rive sou yo. Epi, m wè l nesesè kòmsi pou m te fè, pou m te fè sa w wè k ap fèt lan la. Ok? Good, good. Men avan tou, men, gon bagay, gon bagay, bon, ou konn reyalite yo deja, men. So, ou te nan vil la. M konnen, m konnen, m konnen. Ou te nan vil la, men, so, gen de bagay ou konnen deja, so, m pa menm bezwen di yo. E, bagay yo pa easy, men. Kòmsi, sitou vil la, kòmsi gon defi k toujou lou, kòmsi defi a toujou gwo, men. E ni nan mizik, konn al nan videyo tou, kòmsi depi se nèg nan vil la k ap fè yon bagay, nèg yo toujou di w, a, e nèg Pòdepè, menm si moun nan poko wè bagay la, ok, menm si moun nan poko wè l, li poko tande l, sa vin rete kòm yon mit nan tèt lakay moun yo menn. E pou videyo a, pou videyo a, premye ide m te genyen, se te m t antre Pòtoprens pou m fè l. Ok. E lè sa, m pa ta fè, m pa ta fè remix lan, m ta fè, m ta fè vèsyon orijinal la. Lè m reflechi, m di kèt, lòt vèsyon an gen plis moun sou li, e m panse l ka mache plis toujou. M di bon pa gen pwoblèm, Johnny Sal mete m an kontak avèk Maki, paske nèg yo te konn videyo t ap travay pou Johnny Sal, epi Johnny Cool. E m kontakte nèg yo vrèman, nèg yo trè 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 renmen pwojè a. Ok. Nèg yo trè renmen pwojè a. So, n ap frape men. Men kounye a la Bernardo, atant w ap tann nan, se pa li menm m genyen, ban m di w sa onètman. Ok, se sa l ta dwe ye, men kòmsi sa w ap tann nan oubyen sa w espere a oubyen mirak ou ta renmen wè k fèt la, jiskaprezan e poko janm li m genyen. Men ki nan ide m al travay a nèg yo. Ide a se ke vil la, e m ka di kòmsi vil la, menm jan w wè gen lòt nèg k ap frape nan lòt zòn, gen lòt videomaker k ap frape, so vil la m bezwen fè kòmsi pou m pran nèg sa yo pou nou moute ansanm. Ok. Yeah, si w pè, se pè sa nèg yo. Ok, m konprann. Yeah, si m pè, se pè sa nèg yo. E grenn egzanp pou m te motive nèg yo, m te di nèg yo, ann al gade ti videyo Wendy, pa gen nivo pou mwen an. Ti bagay nwa e blan, tout misye kanpe, epi si Jay pran misye bagay sa yo. M toujou di nèg yo, lè nou vle dekouraje mesye, gade ti videyo sa. Ok, paske fòk gon kote nou soti. Yeah, so, se yon bon egzanp ou pran ak nèg yo. Se sa, se ide a sa. So, sa fè m di nou kòmsi, kèlkeswa sa nèg yo ban m la, mwen menm m ap satisfè paske m kwè nan nèg yo, nèg yo jèn, nèg yo renmen entènèt menm jan avè m. So, de nan moman de moun nèg ou renmen entènèt, ou renmen gade, ou renmen gade lòt moun, pa gen anyen w pap ka fè. Paske tout bagay yo la sou entènèt la. Ou wè la, la ou dakò avè m ke m pa t menm konnen se te plan sa ou te genyen. Tankou pa egzanp pou te pran men nèg yo pou te moute avè yo. Dayè mwen menm, mwen menm, mwen menm m t ap kontan sa pou m te wè nèg yo parèt tou. Men grenn pwoblèm gen kounya, kounya se ki televizyon ki pral pase videyo sa pou ou nan vil la. Monchè. Oh, a sa vle di YouTube ap pase l. Ban m ba w yon detay, ban m ba w yon detay sou zafè videyo sa. Mesye, gen sa yo rele titè yon videyo. Titè yon videyo, li pa detaye videyo a nan tout entegralite l. Konprann? Lojik, lojik, monchè, lojik. Konprann? Nèg yo poko wè videyo a. Tout pale pou m ta fè sou videyo a, oswa tout detay pou m ta bay sou videyo a. Fò m ta gade videyo a an gran konplè. Konprann? Yeah, fò ta wè l, fò ta, fò ta, fò ta wè videyo a. Wilson, w ap envite byen vin gade videyo a an gran konplè avan l sòti? Non, BM ka wè videyo a si l vle, paske BM konnen kòman videyo a frape, ou konprann? BM wè videyo a menm. BM wè videyo a menm. BM ka sèm lè. Yo, Bernardo, apa w di ki televizyon talè a menm? Lòt bagay ankò, Lòt bagay ankò. Apa w di ki televizyon k pral pase l? Opine de Wi, non, mwen menm, m konnen pa gen, wi. Fò di mwen EBM. M konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Wi, sa k fè m poze kesyon paske m konnen vil la. Dayè m deja konnen se entènèt la k pral vann, ki pral eseye pwopaje videyo ansanm avèk ou. Men men se grav. M panse ke yon bèl videyo konsa. Dayè m di w pati Johnny Sal la se li menm m ap, m poko wè, m poko wè pa w la avèk pa lòt nèg yo non, men pa Johnny Sal la, se li menm m ap tann la. Paske m renmen, m renmen. Dayè, fò mwen nèt pa fò, depi nou bagay m deja konnen pa ka pase pi mal ke sa, ok? Men kounye a, m t ap renmen wè pou yon de twa televizyon oubyen yon grenn televizyon ap woule videyo a nan vil la. Ki televizyon ki gen nan vil la mesye sou koze sa? Non men pa pale de vil la pou televizyon non. Ideyal. Ideyal. Si se pou vil la, si se pou vil la, m pa panse, m pa pale de televizyon nan vil la non paske pa genyen ditou mesye, m pa bò. Kanalsat sèlman tout moun genyen, men tout malere gen kanalsat anlè tèt do kay yo baz. Tout malere. Wi baz. Mesye, nou wè sou nou bon entènèt, tandiske pa bliye nou t ap pede koupe. Ou konn kot l ap travay nan, ou konn kot l ap travay. Wè, wè. Ale, sou nou pa bon mesye. Ou konn kote l ye. Tankou Li nan santral la, l ap toujou bon. Li nan santral la, l ap toujou bon. Tankou Wayzi te di, li nan sous, li nan sous la li pa ka swaf. Sa Wayzi te di? Li nan sous la li pa ka swaf. Yeah mesye, banm di nou, e menm, banm, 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 ann, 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 banm di nou yon bagay tou menn. Se menm jan tou, kòmsi pou nou wè, e, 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 nan ki nivo rap, rap, kòmsi mizik isi a vin ye menn, kòmsi mizik Nòdwès la menn, kòmsi olye l monte, m wè desann l ap desann, koz sa yo, tout lòt zòn nèg ap avanse nan tout lòt zòn yo, menm nou menm nou still ap fè bak. Tankou yon ti live konsa menn. So, yon bagay kòmsi enfo ap Nòdwès la dwe fè deja, e Bob konnen m se yon nèg kòmsi k ap kouri dèyè Bob prèske chak jou. Vin a nou vote, fè lòt bagay, vin a nou vote, fè lòt bagay, kòmsi m toujou anvi wè kòmsi nou nan somè a yon lè tou, kòmsi pou m ta di kèt menn, de kote nou Non, ou menm, ou son frè menn. So, menm lè dèfwa si w fè yon bagay nan, ou kouri, lè n fè yon bagay ou kouri dèyè nou, men lè w fè yon bagay tou nou kouri dèyè w, men sa pa kraze amitye nou menn. Nou toujou rete zanmi, ou konprann? Lilson, m panse Lilson, Lilson, premye bagay Lilson gen lakay, depi w son kote l ap fonksyone gen ipokrizi, li p ap ret la. Sa li m deja konn sa. W ap jwenn Lilson ret nan. Jamè, non, frè, m p ap rete non frè m. Sa li m konnen. Dayè, son M p ap rete non. Son analiz ou fè a distans. Tankou dènyèman, dènyèman kote m ye a, kote m ye a, gen yon dam, genlè ki te fè yon timoun ay fè, yon timoun ay fè foto nan Family Touch, m pa konnen konsa. Epi lè, lè, lè l ap pale avè m de sa, li di m li te voye yon timoun ay fè anpe foto anba a, yo pa t bon, m di non. Pa kont nèg yo pa la non, m di, m di m konn nèg yo fè bèl foto. Sa k fè m di, paske m wè travay nèg yo. Men kounye a lè m ap pale w de videyo a, se paske m poko wè travay nèg yo ditou. M te vle gen yon plis, m te vle gen plis presizyon sou sa. E sa k fè m te yon ti jan kole kole nan sa depi samdi pou m te ka gen plis de yon ide de sa, ok? Ok, Dòl, Dòl. Info Rap Nòdwès. Li deja 2 zè, li deja 2 zè 51. Mezanmi! Oh, oh! Men Lilson, Lilson, E pou klotire men, pou klotire e ti entèvyou a brother, ban nou ki feedback ou jwenn de ni mixtape la, ansanm avèk ni video a ka pral sòti an la, pou kapab konkli avèk bagay nou. Ok men, bon, bon, pou m ale pou mixtape la, e mixtape la sa k pase men? Te vin gon, te vin gon kòmsi on, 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 kòman m ka di sa, on ti neglijans. Fè pwomosyon pou li, m pa fè li. E m vin, m vin kòmsi vin gon lojik pou mwen, m vin konprann ke pa gen mizik kounye a la san videyo. Ou konprann sa m di w la? Ou ka etone kòmsi ou wè tout pwojè m pral fè la yo, kòmsi videyo m pral fè la, se videyo kòmsi mizik ki sou mixtape la. Ou konprann? E genlè gon lòt mizik sou mixtape la ankò, nou kòmsi nou krize pou nou fè videyo pou li. M vin rann kont kòmsi la gon mixtape sou. Ki mizik li ye la? Sou, kòmsi sou. Ah, w ap konnen, w ap konnen, w ap konnen byento. Ok, li pa fon sipriz non. Rezon fè m pa tou di l la, se paske kòmsi bagay yo poko fin set up. Ou konprann sa m di w la? Ah, monchè, li pa bezwen set up, ban nou feedback. Wi. E bon, m ap pale avè w, frè m, m ap pale avè w, kòmsi m bezwen fin regle tout bagay avè w. M pa vle bay manti, men Bernardo konn sa deja. Se sa k fè nenpòt sa m ap fè, li pou m anonse l pou l pa fèt. M pa yon nèg kòmsi k ap bay di w m ap fè l, An gwo, ou pa satisfè, ou pa satisfè de ni mixtape lan, kòmsi de feedback yo. Of course m satisfè. M satisfè, m satisfè, m satisfè. M satisfè. Egzanp, menm si te gen 5 moun ki ban m feedback, kòmsi m gentan konnen 5 moun sa yo, se kòmsi 5 feedback ki sensè yo ye. Se pa kòmsi moun ka bay, kòmsi jis wè w epi dèyè voye w anlè, ou konprann sa m di w la. Yeah, man. Mwen menm, mwen menm, mwen menm de kote pa m, de kote pa m, w ap jwenn si m gen 5 mizik ayisyen sou telefòn mwen konnen e remix chak swa ladan. E pou m download li. Non, mizik la, m renmen l, monchè. M renmen remix la. E mizik mwen, m renmen l. Pou m download mizik la, pou m pran ankò, mete li sou yon lòt aplikasyon sou iPhone mwen, konnen m renmen mizik la. Yeah, li bèl, m renmen l. Oh, non, wè. Yeah, man. So, sa, Menm si gon atis ki mal pase, Bernardo men l bon. Wi, Evens, Evens, Evens. Ki nèg ki mal pase, mesye? Ki nèg ki mal pase sou li a? Evens, Evens, Evens. Bye. Ok. Yo. E pa vre non, men. E pa vre non, papa. Non, pandan m ap di sa, pandan m ap di sa, se pa pwoblèm gen ak sa. Dayè, dayè ou se youn nan nèg ki poze youn nan pi bèl aksyon ki te ka fèt Pòdepè. Moute Lapretoya pou yon nèg met sou mizik ou. E sa vin koz ke, sa vle di, ou menm, gen dwa pa gen biznis. Non, Evens se pitit, pitit Lilson nan yon sans. Non, m pap menm gade sou sa menm. Dayè, pa gen biznis lòt bò a. M panse ke, ou wè Lapwent, Lapwent se kote, lè nèg yo fè mizik, moto woule mizik yo. Sa nou konn sa trè byen. La kounye a, Lilson ap kouri de de enterè. Li gen enterè nan Evens paske se moun pa l, li gen enterè paske mizik li ap woule Lapwent se yon bèl bagay l ap ye, ok. Se pa vre non, banm di w. Ou wè, ou wè, ou wè, remix sa a, Evens se grenn, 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 grenn moun ki, non sèlman ki renmen m e ki renmen pwojè a, e ki te toujou ap mande m, yo, fò w fè remix sa a, men degaje w remix sa a, fò m sou li, fò m sou li, fò m sou li, fò m sou li. Kòmsi s on nèg, menm pou videyo a fèt, misye se youn nan moun kòmsi ki, an tèm de prezans misye menn, ankourajman, misye se youn nan nèg kòmsi ki pa janm dekouraje menn. Èske w konprann sa m di w la? So misye son, malgre misye rete pi lwen pa rapò a nèg ki sou mizik la, e nèg kòmsi lè gen randevou kap toujou pre, pa, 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 pa douvan tout nèg, ou konprann? So misye son nèg ki bay love la real, misye kòmsi e pa nèg kòmsi kap nan bon love la devan sèlman, epi, yo, Monchè, se pa sèl misye. Gen plizyè nèg Lapwent ke m fonksyone avè yo ki pa trèt. Dòl, ann konkli non. E, n ap konkli ak Wilson, oubyen n ap pran yon ti tan ankò, paske m wè lè a rive sou nou, nou pa pran politik la menm non. N ap pran yon ti tan, n ap pran yon ti tan, n ap pran yon 10 minit. Paske fò n pale de politik la, fin voye Wilson ale pou nou jere sa. Ben Wilson, nou te kon, e nou di w mèsi men nou te kontan fè ti pale avan men. E next time, mèsi pou tout sipò ou kontinye bay e w ap toujou bay yo men. Kenbe la pa lage, e yon lòt fwa baz. Yeah, one love guys, pa gen pwoblèm. Yeah, pa gen pwoblèm. Dayè, lè m ap koute mizik sa, lè m ap koute mizik, dayè bagay ki fè m plis ri se kote Wilson di lajounen yon kòl nan kouy. E m konnen frè konn gen kòl nan kouy lajounen vre. Yo. E, mesye, ann ale non, ann al nan politik la la men. E, nou konnen politik Nòdwès la. Mizik yo. Non, nou te nan 35 zile, sa ki 35 zile fini men. AM rap mizik, so, AM rap, Ti Kawo, Kolonèl. Mechanste. Bon, m tap kite sa yo, m te vle kite sa yo paske lè ap kouri. Ok, n ap kite yo. Men ay, bagay, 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 AM rap mizik la, se yon bagay nèg yo kreye pou bif, pou èt revolte. M pa ka di l konsa. Men, e, onètman, bon, nèg yo, gen ti rekòl antre pou èt revolte ak nèg, ak kèk nan nèg sa yo, men sa k pi etonan se paske Jaim ki nan Powèt Revolte, an menm tan li sou pwojè nèg sa yo. Menm lè w konn ap tande de seri de mizik, wè, Jaim se yon nèg ki tèlman cool tou mesye. Misye son nèg m kotwaye. Dayè, misye te ale nan Ini FM dènyèman. M fon ti tan ke m kotwaye misye, m kotwaye misye ankò, m kwè se yon lè Dèlma. Misye se moun tout moun. Men kounye a, Yeah, misye yon nèg saj men. Bagay AM mizik la, ou wè Benz, Air Benz oubyen, misye te fè koup mwen isit ak Alèn nan jounalis. Misye se yon bagay misye kreye pou bif, pou èt revolte. E kòman m ka di sa, w ap jwenn Defi toujou ap bif misye sou mizik. E misye, m aprann m gen yon jèn ke Air Benz t ap fè pou te vin kenbe pou li lè, hein? Non, se pa TF. Ou vle pale de TF? Misye rele Saj l'animateur. Misye t ap fè. Oh, m konn Saj. Wi, misye se te nèg pa m. Misye se nèg pa m, dizon. E misye te menm di Saj, ou ka vini, men gen mizik de nèg fòk ou pa ou janm woule yo nan emisyon m. Sa li, m gen prèv, m te koute voice la, epi m panse ke m te nan senn nèg yo tou alepòk bay yo te pale. A, misye di fòk yo pa woule Defi. Non, m di de nèg. E tu peux pas me forcer de parler encore une fois, brother. Non, ou ka di yo, men, si w di nèg la, si w di, ou di AM kreye pou bif, pou èt revolte. Si di gen de nèg pou pa woule, Defi ak Kenfs. Non, mwen m pa di, m pa fè pèsonalite non, brother. N ap vanse, ok? M pa menm gwo nèg. Ah, monchè, w ap M pa menm gwo nèg. Mwen gwo nèg. N ale, n ale. Ok. E, nou fini la ak bagay mizik lan, ke nèg yo antann yo, n ap pase nan ti zafè politik la, men, pou Nòdwès. E, mesye, lamèri Nòdwès pran lari, mesye. Nèg yo ap ranmase galon jòn, y ap fèmen kay moun. Gen 6 depo nèg yo fèmen, epi yo met so sou li nòmalman. M pa konnen kisa nou wè nan sa menm. Ok, la kounya, nan zafè yo. La kounya se bèl travay k ap fèt, pèmèt m di w sa. Men kounya poukisa se kounya y ap fè l? Poukisa se kon eleksyon pwòch la, José Arisma apre li fin touye, li fin touye Tony Vernio, pèmèt m di w sa, epi, alò, se sa m tande, ke misye ki, misye te epengle nan lanmò Tony Vernio avèk, Non, misye se yon sispèk. Misye ti jèn, misye ti jèn nan kò misye te touye nan do a, fòk misye pa fè l. Ou konnen yon jou swa ke m devan lakay mwen epi m wè yon machin ki frape pa Pòdepè, Epi m wè machin ki kanpe devan vin achte alkòl, lè m gade m wè se misye ki anndan machin avèk yon nèg ki gen yon zam nan men l, misye sou kon kout bòdè. E, fòk kounya, fòk misye pa fè kanpay kòm eleksyon pwòch. E! Atansyon! Piga misye kite se pèp Pòdepè k leve nan dèyè l. Sa m klè sou sa. Si misye kite pèp la k leve nan dèyè l, misye ap mouri e se kras li ap vin ranmase isi, oke? Kòm se Jovenel ki t ap sipòte l, e gen de nèg tou, Se sèl nan gouvèneman Jovenel la pou yo te toujou an fonksyon toujou, ok? Kounye a la fòk misye. Ou vle pale de Josye. De Alisma pa egzanp. Wi, Josye. Men se. Modèt avèw. Men pwoblèm gen. Fòk misye pap fè kanpay de eleksyon ki pwòch la pou misye vin fè makak ay yo la. Paske te gen, te gen, te gen plis tan pou misye te fè sa lap fè a la jodi a. M kwè gen yon kay ki te boule dènyeman, Bon, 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 chèl gaz e nan ri Benito Sylvain an, se akoz de sa, nan vann gaz atè. Mwen m pa vle kenn nèg, si gon bagay w ap fè pou vil la, paske Pòdepè merite mye. Pèmèt m di sa. Si gon bagay w ap fè pou vil la, pa fè l, se fòse, tankou se nan fòse w ap fè l, se paske w bezwen yon sètèn vizibilite, ou bezwen al nan eleksyon ki fè w ap fè l. Ann fè, Pòdepè merite mye, jan m di w la. Pòdepè se yon kote si w fè 2 mwa la, w ap travay, w ap alfate, w ap ranje kouran, Pòdepè se yon vilaj de pè. Kòm son non lendik. Pòdepè se yon vilaj de pè ki te ka ye nan 2 mwa. Men kounye a, si n ap fè yon bagay, pa fè l nan fòse, pa fè l paske nou bezwen ale pou yon pòs. Fè l selon de nou menm. Se senp sou sa. Men, monchè men, sa k bay pwoblèm nan mesye? Èske n rann kont tou, se 2 sèl moun ki gen ponp gaz nan vil la? Poupout avèk kiyès ankò? Guy Macénat. Guy Macénat menn. Bon, nèg sa yo se, se, se. Èske se òf nèg yo pa jwenn pou lòt moun vin fè ponp nan vil la, oubyen nèg sa yo met yon barèm depi se pa yo menm pa ka gen ponp? Lè w gade ti, gon ponp ki fenk ap ouvè bò kot pou gen siman an la mesye. Èske nèg sa yo, èske, èske. Pa t dwe gon ponp ki ouvri la menn, wout sa deja kwense deja menn. Dòl m pral di w yon bagay. Non, men kounye a, èske, èske, fon ti tann mwen wi. Ok, pale non. Èske w panse vil Pòdepè gen karans ponp gaz la kounye a? Non, m pa kwè gen ka, èske ka, pa ka, pa gen karans monchè. Non, enben kounye a, se sa pou konprann. Nèg yo pa vann gaz, konprann? Nèg yo pa likide gaz. Gaz gen gaz k antre, nèg yo pa likide l. Politik la li menm, mache nwa li menm, se pa atè a l soti non brother. M pa tande sa w di a non. Ou pa tande sa m di w la? Mache nwa a se pa atè a ke l soti non brother. Se yon bagay ki soti depi anlè byen planifye wi men. Ou ka konprann lè Total ap vann gaz, Nasyonal pa vann, Nasyonal yo pa vann. Lè Nasyonal yo ap vann, Total pa vann. Ok wi, men sa k bay pwoblèm nan. Vwala, poukisa? I gon bagay ladann Dòl, ou sot epengle, tankou pa egzanp w ap di èske se sèl nèg sa yo ki gen aksè pou, èske nèg sa yo gen pwisans sa pou yo entèdi yon moun vin fè yon bagay nan vil la? Ou si ki nèg sa yo gen pwisans la? Yo gen dwa pa gen pwisans lan, yo gen dwa pa gen pwisans lan, men yo gen dwa gen gwo koulwa. Bon, de tout fason, kòm, wi, w ap, nèg sa yo pa ka bare kontak avèk kèk nèg Pòtoprens. Kounye a, kòm Guy Marcena se moun Martine, se moun Jovenel. Pa egzanp, ou konn antre kot nan bagay misye a, nan sa m tande yo rele makèt misye genyen nan bò wonpwen an. Lè w jwenn bagay la 20 dola, lè w desann anba, lè w desann nan la, nan ba nan lòt ti makèt ki te fenk kreye, w jwenn li a 15 dola. Se menm, se menm, se sistèm nan ki pwodui nèg sa yo. Nèg yo pa ka bay, nèg sa yo pa t ka bay lòt bagay ke sa. Y ap sere gaz, epi y ap vann gaz atè pou plis kòb. Men se yon bagay tou ki kòmanse ap fèt nan tout peyi a tou. E pa sèl Pòdepè l konsa non mesye. Non, men Pòtoprens. Men Pòdepè sanble vin pi mal. Pòtoprens yon ti jan. Monchè se nèg yo ki vin gate Pòdepè. Jan m di w la menm. Depi gen gaz w ap. M gen lenpresyon sa nou bezwen, yo tèlman minim, nou ka fin jwenn yo bay eleksyon nèg Ayiti, moun Pòdepè pa bezwen bagay sa yo ankò. Tèlman sa nou bezwen yo minim. Bezwen nou yo minim, jisteman. M pa konprann, m pa kwè w wè sa m vle di w la non. Se ke, kisa, nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen ti kouran. Nou bezwen de twa lopital. Nou bezwen pou wout la fèt, pou m te ka di w pou plis antrepriz vin enplante, vin envesti, m pa konnen wè m ta vin envesti nan vil la. Epi nou klè wi. Fè yon de chèn televizyon, ou wè la, ou wè depi gen kouran, ou wè depi gen kouran, epi w ap kreye de konkou, de konkou nan televizyon yo. W ap jwenn gen moun k ap inyore Kanalsat la pou al swiv konkou yo. M klè, m klè sou sa menm. Men kounye a, monchè, m panse ke. Pa gen pwodiktivite laba a menm. Se sa m di w. Tankou w wè, nèg yo tèlman t ap fè politik avèk wout la, lè chak yo vini, nèg nan lwès vini, nèg nan sid vini, ki ap fè wout, y ap dis, y ap dat. Poutan, wout la pa janm fèt. E nèg yo te itilize kòm zouti politik yo. Enben kounye a, kòm wout la te sou fèt. Monchè, m gen lenpresyon genlè menm, genlè menm, menm bagay y ap rele mistè, m pa konnen, menm bagay ke n ap rele ti, sa ki ekri avèk ti piti de a Dye, espri malefik la, genlè menm yo menm dèfwa kont Jovenel tou. Paske sou menm wout sa yo tou, dèfwa konn jwenn aksidan, plizyè moun mouri. Bis frape ansanm, bis ap chavire, wout la vin ap fèt. Monchè, m panse Jovenel, etan ke yon nèg ki t ap fè politik, t ap fè, li pa t ap fè politik. Jovenel, Jovenel te sanble avèk sa. Nou pa ka twò long non Bernardo, ou konnen n pa gen anpil lè, nou pa ka twò long non nan bagay. Jovenel, m panse Jovenel sanble ak sa ou wè k rive l la. M pa t swete li kwase konsa non. Misye batay, misye eseye fè kèk ti konba tou piti. Malgre li se menm jan avèk lòt nèg yo wi, men misye t ap eseye fè yon ti konba tou piti ki koz jodi a ki bay rezilta sa yo. Monchè, men lòt bagay, lòt bagay m ap ajoute sou zafè mache nwa gaz la, kisa, gon yon sòt de restriksyon pou yo mete sou zafè sa. Mwens vann moun ki gen bout galon jòn yo ki pa gen yon itilite yo pral fè espesifik, si se pa revann y ap pral revann, konprann? Men, èske w ap konn kisa l pral fè l? Paske yon moun ki gen yon dèlko lakay li oubyen yon ti motè lakay li byen, tout kote nan galon l ap vin achte gaz la. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay, sa se 1. Moun nan k ap vin achte yon gaz pou motè l, konbyen l ap bezwen? Yon 5 galon. Yon 5 galon, yon 10 galon. Men yon moun ki vin avèk yon gwo bout doum blan, yon ti malere, ti tèt zwèl bagay sa yo, li konn fini vin achte yon gwo bout doum blan. Sa li fè gaz sa? Li met nan motè? Ou pa janm konnen, nou pa gad moun sou aparans. Non monchè! Dèyè chèl nasyonal la, m te fè yon ti tan dèyè a la, M konnen gen anpil moun, te tande, yo konn 3 zè di maten, yo tande galon ap frape nan tout zòn nan, tande, entèl, entèl ap bay gaz, entèl ap, epi yo tout nèt. Wi, jiska prezan. Jiska prezan konsa. Ou ka imajine w, ou moute anwo lavil, l ap vann 140, ou desann anba lavil, l ap vann 140. Se yon bagay ki soti depan lè. Wi, se yon bagay ki fèt devan lè. L ap toujou konsa nan paske, men kounye a se kòman nou jere sitiyasyon yo. Bon, kounye a e pi difisil menm kounye a. Kounye a la baz, Sa fè l pi difisil. Ou pase sou tout wout la, ou pa jwenn gaz atè. Se veye pou w ap veye, veye pou w ap veye yon nèg ki kache nan yon twou, k ap fè w sin pou w ka. Men se, e. Na se mwen ki entènèt li kanpe oubyen wifi l? E Shervin nan tou non kò m pa konnen kisa n konprann de li mesye. Shervin. Baladè ap gide di yo Baladè ap di yo touye nou pa konnen anyen de sa. Ki bagay ki Shervin? Non men gen kòb ki debloke ou pa ou pa monchè misye tap travay nan BNC m kwè wi BNC. Ah, ok, Shervin, ok. De kisa w vle pale bro? Oh, ou pa wè e pòs Marc Johnson fè a mesye, Johnson Hazard. Non, men ki... Li di, men nèg ki manje kòb yo. Sa vle di, 285, 65 mil goud ki depanse pou yo te fè yon sant kiltirèl ki t ap pote non misye. Shervin. Sant la pa janm fèt. Ah, kòb la, kòb la, kòb la depanse tou. Bon, m pa konn si l depanse, m pa konn sa l fè. Kounye a, kòm m pa wè, m pa wè pòs sa, se ki moun yo epengle nan bagay sa? Moun ki te nan, moun ki nan komite yo, mesye. Men ou gen non yo, Dòl. M kwè yo te gentan ba, m pa gen non, frè. M kwè yo te gentan ba yo lokal la deja. Yo ba yo lokal la sèt, men poukisa anyen pa. Sèl Alisma ki nan foto a ki pa nan bagay, ki pa nan komite a. Konnen twòp moun ap antre lakay li 24 sou 24 ti bwat wifi a li vin enpwisan. Yeah. Pa pa m kap rele m konsa. Non, entènèt ou ap kale. Fè kèk moun dekonekte sou wifi a non. Non, e pa sèl laptop mwen ki sou wifi a men. Bòs mwen kap rele m men. M pa ba w gwo pwoblèm. E sa fè m pa, lè m konn al kote lontan m konn nève a misye. Misye toujou gon bagay, li pa vle konn swa pou l ap pede kò nou nan telefòn. Wi, mesye, kòb la pase, nèg yo pa di anyen sou sa. Jiska prezan nou pa konn si sant la ap fèt, si l pap fèt. E yo te, nèg yo te lanse yon mouvman ki rele mouvman 3 C. Jiska prezan nou pa konnen nan ki pwen nèg yo ye ak sa. 3 C a vle di kisa? Konsa m ka di l. Paske si l te gen transparans, yon seri de bagay yo t ap. 3 C a vle di kisa Dòl? E youn se pou non chèven, kiltirèl, m pa sonje sa lòt C a vle di. Ok, 3 C. Antoulèka, m te wè Wilkinson Alexis, m wè e yon pakèt lòt moun. Wilkinson nan bagay la tou? Wi. Jan misye renmen ano, misye, sant la ta piti l ano wi. Ano misye a. Bon, m pa konnen ki pwoblèm ki vin poze. Ebyen, m panse ke nou ka pale sa, nou ka pale de sa plis samdi, paske m ap chache gen plis enfòmasyon de sa tou, Dòl, pou n ka eseye pale plis de sa, se sa m ka di. E, mesye, ki jan nou wè. Paske premye bagay ki genyen, lè w vini ak pwen yo, ou pa vini avèk esansyèl enfòmasyon yo, paske si genyen non yo site, la m te sipoze gen non yo. Non, m voye, non, yo pa site non moun, se yon pòs ki fèt, Yo, dosye a refè sifas avèk foto moun yo, yo pa, mwen menm m pa vle endekse kras moun tou pou m di moun sa te jwenn lajan, moun sa pa jwenn lajan. Se nan lide sa k fè m pa nan, m pa site non kras moun. E m pa konnen kòman nou wè dosye bay e Pòdepè ki merite yon lòt sikisal, ke l te BNC, Unibank, Sogebank, m pa konnen. Non, premye bagay, Pòdepè mande yon sikisal e Unibank. Paske se vrèman monstrye. BNC tou, li mande yon BNC, paske se vrèman monstrye. E Sogebank se yon bank ki yon ti jan lè w parèt, ou pase pi rapid ke lòt yo. Avèk, e gen yon bank tou ki pi ba plas la. Gen yon ki pi ba plas la. Sa ankò, bagay nòmal. Depi w parèt la, m pa menm kwè w ap fè yon 10 minit anndan pou w pase. Men, ou sa w tande a, se, li gen dwa pa nan vil la. Men kounye a, eseye kreye l, paske yo, nou gen sèl ti bank sa yo, tout vil, tout zòn anvwazinant yo, se la yo vini. Pou bagay prè, pou bagay lòt bagay, se la yo vini. Bon, gen yon bagay ki rele, bagay Tony Vènyo te fè spòt pou li a, kòman bagay sa yo anfas plas la. Konplèks? E fon koze? Yo, konplèks. Tout moun nan pwovens se la yo vini menn. Men kounye a, monchè m panse ke otorite nou yo menn, etanke pèp, monchè, nou lwen. Avan nou pami moun sa ap rele moun yo, n ap pran anpil tan. Dènyèman, mwen menm ki t ap travay, m te gen baz ke nèg imigrasyon pè laprès anpil. M ale imigrasyon dènyèman BM. Kòm m wè entènèt dòl ap bay pwoblèm. Yo, lè nou rive imigrasyon bòdè, yo, se tèt chaje wi menn. Yo met moun yo chita yon kote ki cho, pa gon ti van k ap vante yo, moun y ap bay dlo. Sa k anba lapli a? Wi, wi, nan sou lali a. Moun ki chita depi maten pou fon paspò a, nèg yo, yo bay nèg la vini, moun nan fenk vini, li pase, li fè foto, epi moun nan fè tout tan la, li pa ka fè foto. Yo, m panse ke, ou jwenn, ok, pa egzanp, lè m t ap al koze an filo, yo te mande fòk n al peye kòb yo nan BNC. Yo, lin BNC ap pran lekòl, yon lekòl ble e blan ki nan kwen, k ap moute, lin nan ap moute, ap moute nan riban pou al jwenn tout lòt bò pou lòt bò a menm. Bon l vin pi mal menn, moun pa ka antre kounya ditou, sitou ak bagay restriksyon yo mete pou covid bagay sa. Lè w antre andedan an toujou non, dal ti granmoun menm zam nan yo pa ka pote, ki kitan mande retrè yo deja yo pa ba yo l, ou jwenn andedan an tchak li gen move sant, andedan etanke yon bank leta, bon gen ti granmoun, bon si gen yon bagay andedan, y ap tou lage zam nan atè yo kou, paske menm zam nan pa ka kenbe, tèlman ti granmoun yo kòmanse bagay. Men, yo men. Ba l konsa. Bernardo, nou gentan pran yon pakèt lè la, mesye. N ap konkli la. Nou kite rès bagay yo pou. Bon, m panse ke n ap konkli, n eseye. Byen, w ap fini, w ap fèmen pou nou men. N a jere sa e lòt bagay samdi n ap la pi bonè mesye. M espere menm bagay yo pa fèt menm jan ankò. Wi, m panse lòt pwen yo, m panse lòt pwen yo, lòt pwen yo enpòtan. M panse ke n ap save lòt pwen yo pou lòt samdi. Epi, m te kontan, m te kontan, m te kontan avèk tout moun, avèk tout mesye sou panèl la, e ki t ap swiv live la. Epi n ap anonse tou Telegram, Telegram bay aksè, paske jan m te di l la, Telegram bay aksè kounye a pou nou gen enterè pou n fè l. Telegram ba kounya pou 1000 moun patisipe nan yon apèl videyo kounya, ok? Se ki vle di ou ka menm fè yon reyinyon sou Telegram kounya. Epi WhatsApp modifye tou, m panse ke nou ka vini avèk yon ti ribrik ki se teknoloji, ki t ap bon tou pou moun ki petèt ki pa konnen yo. WhatsApp update m kwè se vandredi a, e jedi a dizon jedi swa, m pa konnen, e lè sa m te update, li ba w aksè kounya si w voye yon foto pou yon moun, moun nan pa kite anrejistre l, sere l yon kote, li pwobab pou foto a tou delete tou. Sa se bon, kounya, li pa menm, m pa menm kwè WhatsApp bay aksè kounya pou voye yon bagay pa dokiman kounya. Se pa foto li ye. Lè w voye yon nòt vokal, lè w voye yon nòt vokal ba yon moun, menm si l li li, ou wè l pa tcheke deble. Enben se sa menm. Kounya la gen update ki fèt nan WhatsApp. Epi, Dòl m te kontan avèk nou sou panèl la, avèk tout moun ki t ap swiv live la. A la semèn pwochèn. Wi, a la se sa. Trè byen. Bay de twa moun respè, JP ki te la avè nou. JP, Lilson ki te la, Crazy Mix. Gen anpil moun. M panse gen anpil. Epi gen Lloydy, zanmi Dòl tou ki te nan live la, nou salye Lloydy. Nou renmen w tou. Mesye, se te yon plezi e randevou lòt semèn epi m ap jere tout sa m konnen yo, m ap voye yo ban nou. M te kontan la avèk nou. Ebyen, Chak moun tou. Mèsi mesye an reta. Jere entènèt la epi rele papa w pase misye fòkè anpil. Anben ok frè. Yeah.